tou ki gen non k ap site kòm manm konsèy elektoral pwovizwa, kòmsi nou pral nan eleksyon. Donk, Marco Val avè m la. E remèsiman a tout ekip teknik lan, notamman Walter Menis et le jeune là, comment il s'appelle déjà? Magloire. Magloire, epi nou di Maxime, mèsi, e Zouki. Donk, Marco, kijan w ye la? Ebyen, nou la Gary, nou salye tout moun. Donk, nou nan peyi difisil la, peyi tèt chaje a. E peyi nou pa jwenn gaz pou nou sikile a. Donk, m swete otorite yo konprann sa. E avèk sanksyon ki pran yo tou, sitou kounye a avèk Repiblik Dominikèn, paske se peyi vwazen nou, e peyi ki pi pre nou, lè yon moun bezwen fè yon deplase y ale. Donk, kòm y ap pran mezi, yo te pran youn deja an 2022, ki te konsène yon ansanm de, m ta di chèf gang, men malerezman yo te mete non Claude Joseph nan menm lis la, sa te bay pwoblèm. Donk, yè ankò yo pran yon lòt, yo vin ak yon lòt lis ki genyen anpil anpil moun, sitou moun politik. Donk, sa moutre nou ke nou dwe jwenn yon antant antre nou lakay nou, pou nou konstwi peyi nou, pou nou ka ret lakay nou, pou lè etranje pran sanksyon, pou sa pa di nou anyen, paske n ap konnen nou ka viv lakay nou, nou gen lekòl lakay nou, nou gen lopital lakay nou. Paske youn nan pwoblèm ki genyen, se ke pandan Repiblik Dominikèn ap pran sanksyon an kont de dirijan ayisyen, ou imajine w on nèg Etazini pran sanksyon kont li, si l malad li pa ka al Miami. On nèg Repiblik Dominikèn jodi a pran sanksyon kont li, donk si l malad, li pa ka ale an Repiblik Dominikèn e an Ayiti, nou pa genyen vrèman de lopital espesyalize pou yon ansanm de maladi. Lè nou genyen yo, se aletranje n ale. Donk, m panse nou rive nan yon limit pou tout moun transande epi gade kisa nou ka fè pou nou mete peyi nou an branl, paske bagay yo pa bon isi menm. Kanpa nou anfòm? Enben nou la, Prezidan Jean, donk bonswa tout moun k ap swiv emisyon an. Men jan w di l la, Prezidan Jean, gen anpil moun ki nan domèn sante, yo bat gwo bravo lakontantman. Yo di depi se nèg ki t ap dirije yo, ki pa t rive met lopital, se kounye an ki gen sanksyon k ap pran. Si Etazini ak Kanada pran sanksyon epi yo kite Sendomeng ouvè pou nèg yo, se la yo pral lopital. Men gon lòt kesyon nou pral poze toutalè. Gen de nèg yo sanksyone ki abite Sendomeng. Kòm se yon entèdiksyon dantre ke li ye, sa vle di yo pa vle yo pile teritwa, èske y ap bak yo ban nou? Oubyen èske sa k ap pase? Paske gen de nèg ki tou abite Sendomeng. E ki genyen nan yo ki pa sou lis sanksyone, donk n ap gen pou n gade sa toutalè. Men moun ki tou ap viv Sendomeng yo, kounye an, èske y ap voye yo ban nou an Ayiti? Èske gen yon depòtasyon y ap fè? Oubyen nèg sa yo, y ap tou mande yo pou yo tou kite teritwa la? Piske yo p ap viv an Ayiti, se Sendomeng y ap viv. Donk, m panse ke nou pral gade sa toutalè. Paske pa rapò avèk jan sa ye an. Mentnan, si nèg la an Ayiti, li pral Sendomeng. Gen de moun yo mete sou nan lis lan ki di yo menm yo poko janm met pye Sendomeng. Pi lwen yo rive se Laskawobas. Menm Malpas yo pa rive. Sa vle di yo pa gen okenn rapò ak Repiblik Dominikèn. Men on nèg li menm k ap viv Sendomeng e yo di l li pa gen dwa rantre sou teritwa a. Donk sa k pral pase? Y ap bak li ban nou? Donk gen anpil moun la ki ap gade televizyon, k ap tann devan kamera yo pou wè ki lè y ap. Menm jan l fèt tou pou de moun ki te Ozetazini, yo pran sanksyon kont yo, Lèzetazini pran sanksyon kont yo pandan yo lakay li. Donk, èske moun sa yo, y ap rive yon kote? Egzakteman. Sa ka rive, yo rive yon kote, yo, jan w sot di a la, yo ekspatriye moun sa yo, refoule yo ban nou. Wi, men jiska prezan, tou sa pou n di, se ke gen yon bemòl pou n mete, jiska prezan, les sanctions prises soit par le Canada ou par les États-Unis et même par la République dominicaine, pour le moment présent, nou pa konnen si yo menm yo gen yon dokiman, yon dosye de justice, men jiska prezan, les sanctions, se pa yon desizyon ki souverènman jije pou yo di ke moun sa a, à partir de tel dossier, moun sa a, li kondane à tant d'années de prison et à yon amende. Se des sanctions ki tente de politik e ke jiska prezan pa gon dosye de jistis, gon desizyon e ke lalwa di lè on moun fè tèl bagay, men sa, men sa k rive. Donk pou lenstan, nou panse ke moun sa yo, fò moun yo konprann byen, kapab gen on jijman pi devan kont lè sanksyone. Men pou lenstan, lè sanksyone, ke se swa pa Lèzetazini, Kanada e la Repiblik Dominikèn, yo fèt apati de on tweet, apati de on nòt ki sòti, men pa gon desizyon de jistis ki di ke yo kondane moun sa yo. Petèt ke yo pral fè l pi devan. E se yonn nan rezon ki fè ke chak moun sa yo ki sanksyone, yo gen dwa ak on avoka pou pran defans yo. Trè byen. Mwen te vle, toudabò, gade la liste des sanctionnés. La liste des sanctionnés ayant rapport avec la République dominicaine, Abinader, paske gon nòt ki sòti pou sa. E mwen menm, bon, chak moun gen yon fason ke yo ka apresye la République dominicaine. Je n'ai pas un problème personnel avec le peuple dominicain. Cependant, la République dominicaine ne m'intéresse pas. Donk, se konsa m toujou ye. E mwen toujou di depi lontan, bon, mwen menm, se petèt 3 ou 4 fwa, m al an Repiblik Dominikèn, fè 2 jou, e li pa enterese m. Se pa paske mwen pwoblèm a pèp la, men se paske tou senpleman, mwen pa renmen tip de trètman ke yo bay konpatriyòt ayisyen laba. Se pwendvi pa m. M pa konnen si se pou sa y ap pran sanksyon kont sèten moun, paske yo di gen de moun se paske yo gen yon konpòtman kritik pa rapò a la Repiblik Dominikèn ki fè yo sanksyone l. N ava tounen sou sa. Sa se yon premye bagay. Dezyèm bagay ki genyen, bon, moi je ne crois pas que la République dominicaine c'est un petit pays. Un petit pays, men ki lakay yo, moun ki nan politik ap fè efò pou yo mete peyi yo sou kat entènasyonal. Les investissements qu'il y a en République dominicaine sont des investissements des Américains, des Français, des Chinois, et cetera. Donc, il y a un niveau de stabilité en République dominicaine ki pèmèt gen envestisman sa. Men mizè, gen mizè lòt bò a, gen pwoblèm lòt bò a, gen ensekirite lòt bò a, y ap tiye moun de manyè espektakilè. Evidaman, il y a la police, il y a l'armée. Gon jan Repiblik Dominikèn te jere kesyon koudeta lame yo, ki t ap fèt lòt bò a, jounen jodi a, se sa k fè nou menm, nou nan sitiyasyon sa, paske yo kraze lame pa nou an. Donk, mentnan, nan yon ansanm de pozisyon ke Lèzetazini e le Kanada pran, y ap sanksyone de pèsonalite. Mentnan, m ta renmen kanpany, est-ce que tu as la liste des sanctionnés de la part de la République dominicaine? Marco, ou genyen l? M pa di m ap jwenn li. Ok, jwenn li pou nou, pou n kapab gade byen sanksyone sa yo. E m pral pale ak moun yo pou yo kapab byen konprann. Ou wè yo la? Dakò. Ok. Ki, ann ale. Ok. La liste. An m eseye agrandi l. Agrandi l pou wè. Ok, Marco ap eseye pou n kapab pale ak moun yo sou kesyon sanksyon sa. Ok. Ok. Yes. Donk, lis sa a, m wè l gen 39 moun ladan. 39 moun ladan. E premye non an, paske m ap pran li, m ap pran li nan dokiman dominiken an menm. Premye non an se Youri Latortue. Youri. Dezyèm non an se Gracia Delva. Gracia. Litz Quitel. Quitel. Rodolphe Jaar. Jaar. Bredy Charlot. Bredy Charlot. Kesner Normil. Normil. Evans Paul. Evans Paul. Assad Volcy. Assad. Jean Tolbert Alexis. Jean Tolbert Alexis. Victor Profane. Tolbert Profane. Laurent Salvador Lamothe. Lamothe. Richard Lenny Hervé Fourcand. Fourcand. Rony Célestin. Célestin. Gary Bodeau. Bodeau. Espérance Pierre. Pierre Espérance. Espérance Pierre. Wi, Pierre Espérance, wi. Charles Kiko Saint-Rémy. Kiko. Chérif Abdallah. Abdallah. Arnel Bélizaire. Arnel. Salim Soukar. Soukar. Reynold Dib. Dib. Nenel Cassy. Cassy. Bertho Dorcé. Dorcé. Antonio Cheramy. Don Kato. Don Kato. Steve Karoly. Steve Karoly. Frantz Cole. Frantz Cole. Se pè a. Pè a. Pè episkopal ki nan prizon. Frantz Cole. Jean Mardochée Vil. Mardochée toujou pè? Se pè a. Non, y ap chèche l, y ap chèche l. Y ap chache l. Fritz Désiré. Y ap chèche misye. Désiré tou. Y ap chache l. Dieudonné Day. Kiyès? Dieudonné Day. Dieudonné. Ann ale, ann kontinye. Ban m gade si Dieudonné Day a pa gon AKA, pa gon AKA, pa gen. Ou gen Dieudonné Day, epi Romel Bell. Bell. Joaquin Pierre. Joaquin Pierre. Johnson André. André. Johnson André a se Izo. Izo. Manuel Salomon, oubyen Salomon. Manno. Manno. Joselito Petit Homme. Petit Homme. Ti Makak. Ok. Carlo Petit Homme, Ti Makak toujou. Elan Luckson. Kiyès sa? Bon, Elan Luckson nan, yo jis mete l, m pa konnen. Elan Luckson, Germaine Stephenson, aka Gaspiyay, Albert Stevenson, alyas Juma, Julme Ernst, alyas Ti Grèg, Woodley Ethéard, alyas Sonson La Familia. Ok, dakò. Men lis moun ke Repiblik Dominikèn di yo pa gen dwa antre lakay li. Ok. Donk, nou les considérons comme sanctionnés. Gen plizyè nivo danaliz pou nou fè apati de lis sa. Ça va déranger des gens, mais je suis obligé d'analyser. Peu importe. Ce ne sont pas les noms qui m'intéressent. Les noms sanctionnés par la République dominicaine. Sa ki enterese m, les personnes sanctionnées par les États-Unis et le Canada qui ne figurent pas sur la liste des Dominicains. 1, il y a Michel Martelly. 2, il y a Jocelerme Privert. Donc, deux anciens présidents de la République d'Haïti. Il y a Joseph Lambert, ancien président de l'Assemblée nationale, homme fort, ok, très très fort, et quatrième, bon lòt wi, yo pa mete. Jean-Henry Céant. Jean-Henry Céant, ansyen premye minis. Ok. Peu importe, mesye, vous qui m'écoutez, peu importe. Li bizarre. E sa merite kesyone, pou Repiblik Dominikèn ap sanksyone moun pou pa vin nan kay li, epi gen de non ke yo pa mete. Mentnan sa gen yon eksplikasyon. Kounye a mwen kapab twonpe nan eksplikasyon m. Men pa gen moun ki kapab di m pou m pa reflechi, pou m di sa m panse. E sa m panse a, se pa paske mwen gen yon pwoblèm oubyen moun sa e moun mwen yo ye. Sa m panse a fò m di l paske se analize ke m ap analize. Premye bagay ki genyen, moun yo pa sanksyone yo, ce sont des gens qui ont des rapports très profonds avec le gouvernement dominicain, le gouvernement Abinader. Donc, les sanctionnés qui ne sont pas sur la liste. Normalement. Joseph Michel Martelly. Mezanmi, nou konnen ki rapò Joseph Michel Martelly par le truchement de Bellerive genyen avèk la République dominicaine. Lansyen prezidan Jocelerme Privert, nou remake, nenpòt sa l pral fè, se an Repiblik Dominikèn l ale. Men se toujou menm ekip ki te lye avèk René Préval depi lontan. Donk, yo menm, e Privert tou gon pase nan peyi a, pandan l te prezidan, li gen anpil rapò. E madanm Privert fè anpil tan nan diplomasi an Repiblik Dominikèn. Joseph Lambert, mesye, ban m eksplike. Depi yon prezidan monte, se Lambert k pou mennen nan Repiblik Dominikèn. Li te pa konsil jeneral laba? Konsil jeneral laba e fanmi misye t ap viv lòt bò a. Jean Henry Céant, li abite mentnan an Repiblik Dominikèn e misye gen de trè grand relasyon an Repiblik Dominikèn, mesye. Donk, se son les amis. Ok? Mentnan, o gon lòt non ankò. Gilbert Bigio. Li nan lis la? Li pa nan lis la. Ah wi. Gilbert Bigio. Sanksyone yo. Mesye, plizyè milyon, de milyon dola envesti an Repiblik Dominikèn. E misye bay anpil travay. Donk, direktè biznis misye a, c'est un Dominicain nommé, connu pour Pablo Cortès. Ah mesye, ami d'Abinader, mesye, ou pa ta kapab mete l. Donk, écoutez, je ne suis pas en train de dénoncer Marco, e pa sa m fè non. N ap analize pou n wè ki sa k fè yo pa kapab met nèg sa yo. Mentnan kounye a, nèg sa yo, yo gon bagay ki jwe pou yo. Paske fò bay lòt bagay la tou. Lè Dominiken pa met non nèg sa yo, 1, Paske nèg sa yo gen gwo envestisman lòt bò a, se vre, men gen lòt nèg ki gen envestisman tou, yo mete. Notamman Rony. Rony gen gwo envestisman mete lòt bò. Gracia tou. L ap viv lòt bò a. L ap viv. Pandan se tan lòt bò a, m pa konn. Tan tan travèse li menm. Men Gracia, wi, Gracia li menm gen envestisman lòt bò a tou. Gracia viv lòt bò a, yo met non Gracia. Gracia viv plis lòt bò a ke Rony. Ke Rony. Wi. Paske Gracia, li menm se tanzantan ou tande l vin la, men Rony vini nan Pòtoprens la. Oubyen nan. Anpil manm nan djaz lan tou, lòt bò a. Wi, nan djaz la, djaz la ap jwe lòt bò a. Donk, li ka ale repetisyon, etsetera. Donk se pa pou envestisman sèlman yo pa met non nèg la. Paske si yo t ap fè l pou envestisman, non Rony ak non Gracia pa ta ka ladan l paske nèg sa yo envesti tou. Donk, gon rapwochman avèk le gouvernement actuel en République Dominicaine. Men èske la m pa ka poze tèt mwen yon kesyon, Marco? Abinader ki fè sa, li frape le Canada et les États-Unis en menm tan. Atansyon. Menm si eta a souvren, pa bliye non, eta souvren li deside sanksyone moun li vle. Il est clair que sanksyon Abinader yo pa enfliyanse pa les États-Unis et le Canada. Paske si te enfliyanse yo t ap pran lanbè. Hein? Paske lanbè sanksyone pa les États-Unis et le Canada. Haïti Débat. Michel Martelly se Kanada sèlman poko gen Etazini. Eske Privert sanksyone pa Etazini? M pa kwè non. Non. Privert, non. M pa kwè. Se sèl Joe Lambert ki sanksyone pa Etazini. Donk, il n'y a pas de pression à mon humble avis exercée par le gouvernement, les gouvernements des États-Unis et du Canada ki mande nèg yo sanksyone moun sa yo. Kounye a, gon pwoblèm. Etazini pa ka sanksyone yon nèg pou dwòg. Li sanksyone yon nèg pou koripsyon. Swiv mwen byen wi. Pou koripsyon, pou, m ta vle di w, detounman de fon de leta, enfliyans politik, etsetera. Epi, Dominikani deside l di nèg sa, ou mèt vin lakay mwen, ou se bon moun. C'est un message. Je suis en train d'analyser. C'est un message. Dominikani di Lambert pa fè l anyen. Dominikani di Michel Martelly pa fè m anyen. Dominikani di Jean Henry Céant pa fè m anyen. Dominikani di Bidio pa fè m anyen. Etazini di moun sa yo fè l. Kanada di moun sa yo fè l. Haïti Débat. Sa se yn premyè analiz. Haïti Débat. M pral ba nou pale wi mesye. Dezyèm analiz. Anvan m ale, anvan m pran dezyèm analiz la, paske li pa nòmal. Li pa pa nòmal. Fò w kesyone Dominikani sanksyone Youri, ki nan menm ka ak Djo, non, m di Djo, ki nan menm ka ak Djo, epi li pa sanksyone Djo. Paske, piga nèg dominiken yo konprann, yo gen plis lespri pase nou menm kòm jounalis. Paske sa n ap fè a la kòm analiz, jounalis dominiken yo, si yo pa sur le terrain, yo pa ka fè l. Paske 2 konpè yo, fò yo ta sanksyone yo ansanm. Men kounye a, fò w gade byen pou w wè, Djo Lambert gen plis enpòtans e li gen plis pwofondè an tèm damitye avèk la Repiblik Dominikèn ke Youri Latortue. Paske Youri ap vann ze, l ap fè sekirite, Djo li menm, li te diplomat an Repiblik Dominikèn. Fò n konprann sa byen. Pandan misye te diplomat la, e kwè, m kwè frè l tou te lòt bò a, yo gen relasyon avèk prezidan, vis prezidan, lame, sitou lame, e yo gen rapò avèk sektè prive lòt bò a. Donk, kounye a dezyèm analiz, toujou nan menm lis la. Il y a ces noms que je vais citer. 1, Pierre Espérance. 2, Evans Paul. 3, Don Kato. Tande. Menm si gon moun yo met la, yon ansyen depite ki gen pwoblèm, Makou. Gen pwoblèm k ap pale, k ap di Gary Pierre Paul Charles se te zanmi n, bagay sa yo, bon, pa gen pwoblèm. Lè m zanmi w, nèg m di w zanmi w, menm si w nan malè. Sa vle di, m p ap pwofite yon sitiyasyon epi pou m tou pwofite pou m tonbe site non nèg, e pa sa. M nan domèn danaliz, se yon efò pou nèg fè. Pierre Espérance. Bon, mesye tande. Yo toujou di Pierre gen relasyon ak bandi an Ayiti, men yo pa janm ka pwouve sa. Yo pa janm ka pwouve sa. Men, sa m ka pwouve, se ke Pierre Espérance toujou pran pa, toujou atake la République Dominicaine. Sou baz moun y ap fè pase, y ap vyole dwa moun an République Dominicaine. E pa paske m byen avèk Marie-Yolande Gilles, epi m pa byen a Pierre oubyen m byen a Pierre. Non, non, pa gen bagay konsa. Èske Dominikani sanksyone Pierre? Èske l gen yon rezon valab pou sa? Puiske Lèzetazini e le Kanada n'ont pas sanksyone Pierre Espérance. Tann mwen, fò n konprann byen sa m ap di. Sa vle di, Ameriken, Dominiken yo wè pi byen ke Ameriken yo avèk Kanadyen yo. Sa a se pou yo reponn mwen kesyon an. Ann ale. Evans Paul. Bon, mesye tande non, KP wi. Pou Dominikani sanksyone KP. Kòmsi blan ameriken an konn KP sou Divalye. Pran baton, militan, prizon, egzil, etsetera. Pati politik, l ap batay, fè tout sa nan peyi a. M pa janm tande KP nan bandi. M pa janm tande KP nan dwòg. Li vin premye minis nan peyi. M pa janm tande KP ap soutni okenn mouvman ki gen rapò ak vyolans. Epi, y ap sanksyone moun. Pa janm gen moun ki reflechi yon jou nan sanksyon y ap pran yo. M janm tande mwen menm ke yo di, oh, poukisa yo pa pran Kaplim? Yo pa janm di sa. Epi Repiblik Dominikèn mete non KP kòm moun ki pa ka vin lakay li. Oh! Ah non men, fò yo bay eksplikasyon. Kounye a m ap chache konprann. M poko konprann papye a, men gon eleman denfòmasyon ke m genyen. Kèlke jou avan yo pran sanksyon kont KP a. Mete mwen non scoop, scoop, yeah. Scoop! Scoop! Tout premye minis yo reyini. Yo kreye yon fowòm dè premye minis. Haïti Débat. Et il y avait des espions de la République dominicaine qui étaient là. Nou tande sa m di a? Espyon Repiblik Dominikèn. Epi a linanimite, Marco, yo mete KP prezidan. Je ne peux pas dire c'est à partir de ça. Atansyon, fò m rete serye. Men sepandan, se sa kòm pi gwo evènman ki pase avan sa. E yo konnen ke se KP k prezidan. Mentnan, e premye minis ki lye a Repiblik Dominikèn yo, yo bay Dominiken yo enfòmasyon, piske gen anpil nan Ayisyen non sanksyone. Atansyon! Qui sont des espions de la République dominicaine ou des agents de la République dominicaine et qui travaillent pour la République dominicaine depuis longtemps. Il y a également des députés, hein, qui font partie de cette équipe d'espionnage qui travaille en Haïti pour la République dominicaine depuis longtemps. Paske yo menm te touche tou. Donk, mesye gen 2 bagay sa m sot di la. Men gen yon twazyèm bagay m pral di. Lè yon nèg te opouvwa, ou te fasilite ba w, e kouman rele nèg, nèg konpayi an, konpayi sou Preval la? Bautista. Lè w te lè w te pèmèt Bautista vòlè plizyè milyon dola ankò avèk, ou vòlè plizyè milyon dola avè l. Donk, yo pa ka kite yo sanksyone w. Men, m pa t di nou sa, moun k ap kouri al envesti an Repiblik Dominikèn yo, yo gen pou yo nan kouri. Men Dominiken pral sezi byen, daprè sa m tande. Dezyèmman, Si w te gen yon byen ou pa ka al ladan l, donk ou sanse pèdi l. Kounye a, Ayisyen, sa Macron t ap di a, t ap kraze peyi. Epi kounye a w al pran kòb Ayiti, w al envesti an Repiblik Dominikèn, men ou nan zen. Kèlkeswa moun ye nan sektè prive a, oubyen nan k ap kouri al Repiblik Dominikèn, y ap rive sou ou paske Repiblik Dominikèn e pa peyi w li ye. Donk, sur la base de ces sanctions, fò nou gen eksplikasyon. Evidaman, je n'ai pas dit à Pierre Espérance ke m pral rele l, ok, men m ta renmen Pierre pale avè m. Paske nou renmen wè malè moun twòp, nou menm. Donk, an se sans, fòk Evans Paul Kaplim di nou oubyen reyaji sou kesyon sanksyon dominiken yo pran kont yon ansyen premye minis, òm politik, chèf pati, militan respektab e respekte nan peyi sa a, m pa ka, m poko konprann. M pa konn si yo pral pran sanksyon tou, si Ayiti ap pran sanksyon kont Leonel Fernandez oubyen kont Abinader. Donk nou pral gade pou n wè e kisa Evans Paul panse de sanksyon yo. Evans Paul, bonswa! Bonswa, bonswa tout ekip Scoop la, bonswa tout moun ki branche, k ap tande. M pa konnen si nou resevwa m byen. Wi, kounye a, kounye a, yon ti volim silvouplè. Ok, dakò. Alò, wi, m ap di bonswa ankò a tout ekip la avèk tout moun ki branche k ap tande. Mwen koute avèk anpil, anpil atansyon. Konprann analiz la. Gen kote nou rankontre, gen kote nou pa rankontre tou, paske se nòmal. Se nòmal, e nòmal. M gen, okontrè, m ta byen renmen konnen ki kote ou gen dezakò avè m. Ok, m ap fè, m ap fè 2 remak. Premye remak la, se sou kanpàn ki te di ke moun ki te sou pouvwa, ki t ap dirije, si yo pa t fè lopital, yo pa gen dwa ka pati, bagay konsa. Bon, li pa t di l konsa, men apeprè konsa. Anpil moun ap bat bravo pou sa. Paske si yo pa ka al lopital, donk y ap di Wi, wi, wi. Se domaj. M te tande w anpil, avèk anpil atansyon. N ap fè yon reyaksyon. N ap fè yon reyaksyon ak tèt frèt. Premyèman, mwen menm m pa gen entansyon ni al nan lopital nan peyi etranje, ni al antere nan peyi etranje. M pa gen entansyon sa a. Bon, sa kapab rive, paske w gen dwa ap deplase, yon bagay rive w yon kote, men m pa genyen planifikasyon sa a. Sa se la premyè choz. La dezyèm choz, peyi a se yon peyi ki an kriz depi 1806. Yon lopital, se pa yon bagay ou leve konsa, jan w bati yon pyès kay, ou fè l. M te fè anviwon 14 mwa premye minis, m ba w garanti m pa t ap gentan fè lopital. M pa t gen misyon sa a. Lopital la mande yon planifikasyon. Nou bezwen yon politik de sante pèmanan. Sètadi ke gen yon kontinite de sèt politik la. Ke se o nivo de ledikasyon, ke o nivo de la, paske nou menm nou gen anpil moun k ap tande nou, fò n pa bay moun yo enpresyon ke chak nèg ki rive fè 3 jou sou pouvwa a, li ka chanje peyi a nèt. Non, li pa ka fèt konsa. Se tout yon mekanis. E se kriz sa a menm ki disloke peyi a, ki fè etranje ap make n dega konsa. Paske lè m te vini, m te vini nan yon peryòd de kriz, m te vin bouche yon twou, mwen konnen limit sa m te ka fè, dotanpli ke te gen yon prezidan ki te gen yon pwogram, mwen menm mwen te gen yon misyon, e misyon pa m nan m te rive akonpli l a yon gran pousantaj. M te gen pou m fè eleksyon, m fè eleksyon pou palemantè, pou majistra, bon, te gen pwoblèm nan prezidans la, m kapab di m te akonpli misyon a yon sèten pousantaj. Alò, se pou m di w ke nou gen pwoblèm nan peyi a, moun politik yo gen premye responsablite a, m dakò, men l ap difisil pou nou panse ke nan yon ti bout tan, yon moun kapab fè tout bagay, se yon politik global. Alò, remak ou a, se pa bon l pa bon non, men kòm n ap fè edikasyon tou, mwen vle ke nou te fè ti mizopwen sa. Ok, Polo, Polo, yon ti moman, m pa vle tou ke ou pran pawòl kanpàn nan a tit pèsonèl. Li kapab di l de manyè global. Non, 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 m pa pran l a tit pèsonèl. Ou konnen m pa konsa, m pa pran l a tit pèsonèl. Se yon refleksyon nòmal e anpil lòt moun, anpil lòt moun kapab fè l. Men kòm kanpàn pa pwofàn, gon jan pou l di li, pou l pa sanble demen maten. Paske demen maten, menm si w ta genyen yon moun ki eli pou 5 an, ebyen l ap gen limit sa l kapab fè paske ou pa jere yon peyi nan 3 zan, 4 an, 5 an, ou jere yon peyi nan yon mekanis, nan yon plan daksyon, nan yon vizyon global, epi se konsa peyi a avanse. Alò, si w pèmèt mwen, PM, si w pèmèt mwen, nan eksplikasyon ke w bay lan, si w pèmèt ke m pran, m fè yon ti pwen ladan l. Si chak premye minis, ou wè eksplikasyon w bay lan la, bon, anfen, kòm dabitid, ou toujou klè, e nou konprann, e m panse oditwa lan konprann tou, pwen ke w fè an, presizyon ke w bay lan. Men, si n pati de sèt presizyon, Mesye le Premye Minis, anfen, ansyen, chak Premye Minis ta bay menm presizyon an la e li pase klè, l sonnen byen, menm jan avè w. Nan sans ke, fòk te gen yon pwogram, oubyen si Premye Minis lan vini l fè ennan, l fè dezan, l fè twazan, li p ap gen tan fè yon lopital. A un moman done, nou mèt siprime fonksyon sa a nan domèn sante, p ap janm gen yon Premye Minis, nou p ap janm gen lopital, e si nou pran chak prezidan tou, yo bay bèl presizyon sa a, nou p ap janm gen anyen ki fèt nan peyi an paske yo p ap gen tan. Tout ap fè 5 an. Non, m pa poze l konsa. Gon kote pou n kòmanse. Premye sa pou n fè a, se kreye yon plan de pè e de stabilite politik nan peyi a. Pou n di ke n ap retire peyi a nan pwen A, nou mennen l nan pwen B. M ap di w, maten an m te gen pou m te fè yon entèvyou a yon moun k ap fè yon k ap fè yon memwa sou kesyon gouvènans ann Ayiti. Li ta pral poze m kesyon sou afè deklarasyon de politik jeneral. Alò, nou poko antre nan nannan kesyon an non. N ap vini sou li, n ap tann. Men kòm gen anpil moun k ap tande ki bezwen konprann jan peyi fonksyone, gen yon bagay ki rele deklarasyon de politik jeneral. Mwen menm, mwen pa t gentan fè egzèsis la paske m pa t gentan pase devan paleman an. Men m te gen anpil pwoblèm ak egzèsis la, kòm mwen toujou gen anpil pwoblèm avèk li. Paske se toujou yon diskou dentansyon li ye. Alò, la deklarasyon de politik jeneral, li gen 2 pwoblèm ki prezante ladan l. Premyèman, ki politik jeneral premye minis la kapab deklare pa rapò a prezidan an ki t al nan eleksyon k gon pwogram? Sa se premyè kesyon. Men dezyèm kesyon, menm si premye minis la ta fè yon deklarasyon politik jeneral, fòk genyen tout yon seri de enfòmasyon. Paske lè yo te fè konstitisyon an, Yo pa t fè l pou dè endividi vin fè yon ti kout sou pouvwa a. Yo te fè konstitisyon an nan yon lojik de pati politik. Gen de pati ki nan pouvwa a, swa dirèkteman, swa endirèkteman. Endirèkteman vle di menm si w pa nan pouvwa egzekitif la, men w gen moun nan paleman, bagay konsa, sa fè ke w gen de done, w gen chif, ou ka di bon la a, nan sante a, men kote n ye, men kote k gen pwoblèm, men kote n prale. Ki fè lè w nonmen yon moun premye minis, ou rele l yon semèn avan, 2 semèn avan, epi pou l prepare yon deklarasyon de politik jeneral, se yon diskou, yon lis dentansyon li pral vin eksprime, men l pa kadre vrèman a yon etid apwofondi de pwoblèm ki genyen nan peyi a. Paske gen de pwoblèm nan peyi a n ap trennen depi trè lontan. M dakò avèk ou, fò bagay la kòmanse yon lè, chak moun pa kab di yo pa t gen tan, tout moun ap di yo pa t gen tan. Men fòk nou gon kote nou kanpe, nou kanpe sou lòbèy, youn ap tire sou lòt, youn ap kraze lòt, moun nan eli, li pa kapab fè manda l. Pa egzanp kounye a, si konstitisyon sa a toujou rete, pwochen prezidan ki eli nan peyi Dayiti a, konbyen tan li pral fè? Si ale sou lojik manda Jovenel Moïse te fini an 2021 e ke prezidan ki pral vini an menm si li potko eli manda l kòmanse an 2021. Bon li pral eli si se sou menm konstitisyon sa pou 5 an. Bon 2021 kounye a nan 2023 nou deja li deja pèdi 2 zan. Wi nou deja pèdi 2 zan. Yo di ap pran pouvwa 7 fevriye 2024. Donk fò n rezoud pwoblèm sa avan eleksyon an? Se egzakteman gon bann de pwoblèm estriktirèl eksetera. Bon mentnan Sa se pou n te fè yon ti mizopwen sou kanpàn nan. Note ke se pa yon pwoblèm mwen gen ak sa kanpàn di a, men se te. Ok. Lè sanksyon, mentnan. Mentnan pou sanksyon. Gen de kòmantè ou fè, mwen m ap di w byen. Mwen m p ap triye moun. M pa la tankou m ta di w pou m di poukisa entèl pa ladan l, fò entèl te ladan l tou. Pèsonn moun pa dwe sou okenn sanksyon. Sof si moun nan komèt yon zak ki gen rapò avèk peyi k sanksyone l la. Paske m pa kwè ke yon ameriken ki fè yon zak Ozetazini, gouvènman ayisyen kapab sanksyone l. Menm jan m pa kwè yon dominiken fè yon zak an Repiblik Dominikèn. Sèl sa gouvènman ayisyen kapab fè, si Entèpòl lanse yon manda darè kont li, gouvènman ayisyen kapab arete l, voye l tounen an Repiblik Dominikèn. Paske gouvènman ayisyen an pa gen jiridiksyon sou lòt peyi. Menm jan Lèzetazini pa gen jiridiksyon sou Ayiti, Kanada pa gen jiridiksyon sou Ayiti, Repiblik Dominikèn tou pa gen jiridiksyon sou Ayiti. Nan limit teritwa pa yo, si w poze yon zak ki vyole lalwa lakay yo, lè sa a yo gen dwa pouswiv ou, ce qui est tout à fait normal. Alò, mwen menm se pou m di w ke kote nou gen ti eka a, se ke m pa pral di entèl te dwe ladan l, entèl pa t dwe ladan l, eksetera. Gon enfòmasyon w bay. se vre, ou se yon nèg ki fouye zo nan kalalou sou kesyon fowòm nan, men m pa vle melanje fowòm nan nan bagay sa, paske fowòm nan trè jèn. Dezyèmman, m gen twòp respè pou tout kòlèg ki nan fowòm nan pou m ta sispèk gen ladan yo ki espyon Repiblik Dominikèn. M pa kwè n kapab fè sa. M pa vle kreye amalgam sa, sispisyon sa, paske pakèt kontradiksyon sa yo, se yo menm ki mete kriz nan peyi a. Alò, m vle pran yon ti distans avèk kòmantè sa yo, men ou menm ou se jounalis, ou gen plis libète pawòl pase m. Ok. Bon, alò mentnan, m te vle pote presizyon sa yo. Èske w konnen pou ki rezon Dominiken yo di w ou pa gen dwa ale lakay yo? Mwen pa konnen pou ki rezon mwen wè mwen wè m sou yon lis epi bon m poze tèt mwen kesyon. Gen moun mwen pale avèk yo ki di m ke gen moun nan gouvènman an ki di ke gen erè nan lis la, eksetera. Men gon amalgam yo fè, yo mete non tout kalite moun ladan li. Mentnan gen moun k ap poze m kesyon. Maten an m te pale a yon jounalis ki te poze m yon kesyon, men m pa t atann mwen a kesyon epi m pa t prepare repons la. M te fè yon reyaksyon, m te pale sa k te nan tèt mwen, epi gen lòt moun ki fè m sonje lòt bagay. Paske si se ta, premyèman, pou sa moun di, pou opinyon moun bay pa rapò a Repiblik Dominikèn, yo ka pran sanksyon kont yo, sa li totalman revòltan. Li revòltan. Èske te gen yon movèz apwòch pa rapò a la Repiblik Dominikèn yon lè oubyen nan deklarasyon? Non, genyen de bagay. Gen de bagay. Premye bagay la, se ke yo te gen yon lè yo te voye yon pakèt moun tounen an 2015. Sonje te gen yon vag depòtasyon moun, menm si moun nan te fèt an Repiblik Dominikèn, yo te remonte a plizyè jenerasyon depi 1929, depi yon moun te fèt apre 1929, yo te ka depòte w. E vrèman, m te pran kesyon sa a an men, mwen te pwoteste, m te reyaji, bon, m te menm mache sou tout fwontyè. Fwontyè a, gon lè l te minui, m t al resevwa de konpatriyòt yo voye tounen avèk rad sou kò yo, ti bebe tou grangou eksetera. Bon, nou te akeyi yo jan nou te kapab e nou te reyaji tou, nou te pwoteste, nou te kondane sa e nou te mande kominote entènasyonal la pou l entèveni, pou l mete yo la, etandone ke genyen dwa entènasyonal ki pa pèmèt ou trete imigran nenpòt ki jan. Sa se premyè kesyon m ta kapab poze sou sa. Dezyèm kesyon an, se yon desizyon ki te pran le premye oktòb 2015 sou rantre sou fwontyè a. Ou konprann? 23 pwodui. Alò, nou pa t entèdi pwodui rantre sou fwontyè a, nou di pwodui sa yo, fò yo rantre sou pò, fò yo rive, fò yo vin nan bato. Pou yo ka peye dwa de dwàn. Pa sa sèlman, pa sa sèlman. Kontwole tou. Sa se yon aspè pou kontwole, pou kontwole kalite yo, pou kontwole kalite pwodui k ap vini yo. Nòmalman, pou moun k ap tande, nou genyen 3 tip de fwontyè avèk la Repiblik Dominikèn. Nou gen fwontyè terès, nou gen fwontyè maritim, sa vle di ke yon bato ka soti an Repiblik Dominikèn, li vini an Ayiti, e nou gen fwontyè ayeryen tou, pliske gen trafik avyon ki fèt ant 2 peyi. Alò, sa vle di se peyi nou gen relasyon pi privilejye avèk li di pwen de vi de kominikasyon. Alò, lè n te gade pwoblèm pwodui yo, an menm tan, yo gen yon sèvis yo rann paske yo alimante mache a, fò n rekonèt sa. Yo reponn a sèten bezwen, men genyen tou kèlke pwoblèm, kèlke pwoblèm. Pa egzanp, pa egzanp, gwo dega k te fèt Gwo dega k te fèt 12 janvye, ben se kalite fè Repiblik Dominikèn vann nou, se yon laverite, sètadi ke kalite fè sa yo pa t reziste e menm gen yon politik pou yo voye dè rejè ban nou an Ayiti. Gen de medikaman k ap pwomennen nan lari, bagay konsa sou ti bokit eksetera. Medikaman sa yo fèt dan dè kondisyon òr nòm. an Repiblik Dominikèn, yo voye yo an Ayiti san kontwòl. Mentnan, etan done ke li pi fasil pou kontwole pwodui yo sou pò a ke sou fwontyè, paske pa bliye gen 4 pòs fwontalye regilye, ou konprann, ou genyen 4, ou gen Malpas, ou genyen Beladè, Beladè, ou gen Ansapit, e ou genyen Wanament. Wanament. Wè. Epi m kwè m di 4 la. Wi. Men, apre sa, gon bann lòt. Paske se anviwon 1771 kilomèt de fwontyè. Èske w panse se pozisyon gouvènman an te genyen ki gen dwa alabaz de sanksyon sa a? M ap poze kesyon, paske jiskaprezan m pa genyen repons. N ap fè spekilasyon, n ap poze kesyon, n ap poze kesyon, n ap eseye konprann, paske m gen lòt moun mwen pale avèk yo ki di mwen ke gen lòt moun ki sou lis la, ke se tèl bagay yo te mande yo fè, men gen moun ki panse ke se yon bagay pèsonèl. Ah wi, w ap pale de pa egzanp pou Normil, majistra Petyonvil la. Wi, wi, m tande, m tande sa. Wi, m tande kesyon sa a kote se yon anbasadè ki te mande l al regle yon kesyon teren pou li nan zòn Nèrèt. Bon, si se ta vre, si se ta vre, se terib, nou pa ka rive la. Men kanmenm, men kanmenm, e la m ap tounen sou kan pa n ankò pou m ba l rezon. Sa k fè yo ka fè nou sa? Paske nou pa jere responsabilite nou kòm pèp, kòm peyi. Ou konprann? Egzakteman, gen bagay nou sot di la, ti krik, ti krak, fò n al pran sante lakay yo, ti krik, ti krak, moun al kache lakay yo, moun al chache lavi lakay yo, eksetera. E ke se yo menm k ap voye pwodui ban nou, ke pwodui a bon, ke pwodui a pa bon. Epi yo gen pye sou kou nou, yo pa respekte nou, yo manke nou dega. Paske ekonomi Repiblik Dominikèn nan chita sou do Ayisyen. Pi gwo fòs de travay ki genyen, se Ayisyen, ke se swa se nan agrikilti, ke se swa se nan konstriksyon, ke se swa se nan tourism, si w gade majorite moun k ap ranje kabann nan otèl yo Repiblik Dominikèn, enben se Ayisyèn yo ye, e m prale pi lwen, majorite moun k ap tradui pou touris tou, se jenn Ayisyen, paske Ayisyen entèlijan, y aprann italyen, y aprann anglè, y aprann yon bann lang, yo pale menm ris. Epi lè y ale, yo sèvi de pèsòn resous, eksetera. Bon, alò, tou sa, se pou m di yon bagay fondamantal. Fòk nou pa kite bagay sa yo fè nou panse ke fò n antre nan yon konfwontasyon avèk pèp dominiken. Paske pèp dominiken e pèp ayisyen, enben, yo nan yon sitiyasyon kote yo oblije viv ansanm. Bondye mete yo sou yon menm moso tè, e yo pataje moso tè sa a, li vin de peyi. Nòmalman, lè w gen yon vwazen kay li pwòp, bò lakay ou a sal, w ap wè ke li p ap vle timoun li vin jwe lakay ou. Lè w vin lakay li, l ap gade w sou kote. Fò nou menm nou fè yon jan pou nou ranje bò lakay nou an. Evans Paul, èske w ap ou reflechi pou mande eksplikasyon? Kòm mwen konnen, kòm ansyen premye minis, ou te gen relasyon avèk sètèn otorite dominikèn. Byen si, byen si m ap mande eksplikasyon nan limit mwen ka mande l sur le plan diplomatique. Men mwen menm m pa gen kòb m al peye avoka. Non, m pa pral peye avoka paske lè w pral peye avoka, se yon kòb ou genyen pou w pral depanse pou yon bagay ou pa fè. Se yon non akt. E se yon konsèy m ap bay lòt moun. Depi w pran yon avoka, se kounye a yo pral fè yon dosye kont ou, y ap chache yon dosye. E pou yo monte de tout pyès, se yon bagay politik li ye pou de rezon politik, ou pa konnen kisa k motive li. Epi kapab se erè yo fè tou, paske gen moun ki di m gen evantyalite erè a, gen non, gen amalgam yo fè sou lis la, eksetera. De tout fason, gen dega li fè dan lopinyon, men mwen menm mwen vle fè de kòmantè. Premye kòmantè a, gen yon tandans. Nan de kòmantè yo, tou konkli pou nou. Wi, wi, gen de kòmantè. Premye kòmantè a, gen yon tandans depi kèlke tan pou yo retire pèp ayisyen nan lit politik la. Swa yo fè yon bagay ki rele akò, depi yon moun fè yon akò, li fè yon antant, eksetera, epi li vin yon entèlokitè, epi li ka diskite de kesyon de pouvwa, eksetera. Dezyèm nan, blan an deside ki moun yo pa vle fè politik ankò nan peyi a, epi y ap fè lis tanzantan, mete moun sou lis. M panse ke bagay sa a, se yon bagay ki merite rezoud. Epi, dezyèm kòmantè a, bon, m panse gen yon mesaj ki voye tou, ki di Ayisyen yo, yo mete nou tout nan menm sak, ann antann nou pou n kreye viv ansanm nan. Ke nou se òm dafè, ke m se òm politik, ke po n klè, ke po n nwa, depi n se Ayisyen, yo mete tout nan menm sak. An nou jwenn yon konsansis pou n fè peyi a avanse. Sispann pran ti kòb nou genyen, nou pral envesti nan Repiblik Dominikèn, nou ka pèdi kòb sa yo. An nou fè yon jan pou nou mete lòd nan peyi a, mete jistis nan peyi a. Lè moun fè dezòd pou yo pouswiv yo, pa nan rimè konkrètman, epi mete sekirite, mete djòb pou nou fè yo respekte nou, menm jan yo te respekte nou lontan. Mèsi anpil, Evans Paul. Se te yon plezi, a byento. Dakò, mèsi. Marco, donk. Bon, nou t ap tande KP. Haïti Débat. KP di anpil bagay. Haïti Débat. E jan l di a, l ap eseye wè si l te ka jwe relasyon diplomatik li pou l jwenn eksplikasyon. Men li pa bezwen pran avoka. M pa kwè lòt moun yo tou bezwen pran avoka. Yo, lòt moun yo pa bezwen pran avoka. E, piske mwen, lè m li nòt la byen, lè m li dokiman an byen, e, yo pale de moun yo estime ki reprezante yon menas pou yo. Pou yo. E pa nou menm pou ki di yo, men ki moun ki pa menas pou yo. Paske, moun yo ap pale de sanksyon. Mwen menm, m pa wè sanksyon. Non, non, pa wè sanksyon. M wè yo di yo entèdi moun sa yo rantre an Repiblik Dominikèn. Peyi moun yo pou yo. Yo ka chwazi, men ki moun yo vle k vin lakay yo, men ki moun yo pa vle k vin lakay yo. E jan Kanbann t ap di l la, se paske nou pa janm regle anyen anndan peyi a, nou pa janm konstwi peyi a ki vin fè, lè yon seri de peyi di nou p ap ka vin lakay yo, bon sa tout, li tou tounen sanksyon, paske nou p ap ka al lopital ankò, nou p ap ka al wè pitit nou ankò, n ap pèdi byen nou, n ap pèdi tout sa n fè. Paske nou pa konstwi anyen nan peyi nou. Nou pa konstwi anyen nan peyi nou, paske imajine w Gary, yon viza, yon viza. Kèlkeswa peyi a, li gen yon pouvwa diskresyonè sou li. Donk, yo, ou te gen dwa te gen yon viza pou al nan yon peyi, yo estime ke gen yon pwoblèm, epi yo koupe viza a, yo di moun sa a p ap ka vin lakay mwen ankò. Donk, se sa m wè wi, yo menm yo pale de moun ki reprezante menas pou peyi yo, moun ki reprezante menas pou enterè Repiblik Dominikèn. Donk, se sa yo eksplike. Bon, e mwen menm, m pa konnen si yon peyi di ke li entèdi w rantre lakay li, m pa wè nan kisa li yon sanksyon. Ret lakay ou. Wi, m kontan sa w di a. Ret lakay ou, paske sa, yo gen pouvwa pou sa. Wi, sa E m panse yo gen sa kòm dwa. Yo gen, yo gen. Kòm nou menm, nou, jan nou ye a, nou pa ka pran okenn desizyon pa rapò a lòt moun. Donk, yo panse moun nou t ap di toutalè yo pa mete a, moun sa yo pa menas pou yo. Wi, yo pa menas pou yo. Donk, sa vle di, ke se swa Normil, ke se swa Jaar, Youri, Gracia, Don Kato, etsetera, se menas li ye pou yo. Paske si nou vle tou, nou ka fè yon lis, nou di yo pa vin lakay nou. Moun sa yo menas yo ye pou nou tou. Wi, e lè sa a, m pa kwè y ap ka di nou, nou oblije kite w vini. Wi. Menm jan PM nan t ap pale de 23 pwodui yo. Donk, lè l te premye minis, yo te pran desizyon an efektivman, te gen 23 pwodui Repiblik Dominikèn, yo te di ki p ap rantre ann Ayiti. Donk, sa vle di ke se Ayiti ki t ap pran desizyon an, Ayiti te pran desizyon l. Menm jan tou, m panse, si nou vle, nou ka fè yon lis tou, wi. Nou di men ki moun ki an Repiblik Dominikèn ki pa dwe vin lakay nou. E y ap oblije respekte l menm jan nou menm nou respekte l la. Mwen menm, m panse gen yon pouvwa diskresyonè nan sa. Sa vle di ke yo pa di pou yo mete moun sa yo nan prizon. E m pa wè yo di pou yo pran byen yo tou. Yo jis di ke moun sa yo reprezante yon menas pou enterè Repiblik Dominikèn. Yo pa di pran byen yo menm ako lè yo di w ou gen byen lòt bò ou p ap ka vini. Donk ou pa. Anben, kounye a, nou tou konnen fò n envesti lakay nou, Gary. Pou n pa pèdi byen nou. Tout lajan nou n ap gaspiye, n al mete l lòt bò a. Nou pral pale. E pou yo byen pran yo. Anvan nou resevwa lòt moun, nou pral pale avèk yon plimen ank. E se yon ekriven koni, Lyonel Trouillot. Donk, nou gen de tematik nou ta renmen abòde avè l. E tou dabò, ann pran, ann mande Lyonel, ann salye l pou n mande Lyonel. Avi li. Avi sou kesyon sanksyon an. Bonswa Lyonel, e se avèk plezi n ap resevwa w. Bonswa Gary, bonswa tout oditè oditris Scoop FM. Lyonel Trouillot, donk gon kesyon de entèdiksyon pou sètèn pèsonalite politik, sosyete sivil, epi sektè prive, yo pa vle yo rantre an Repiblik Dominikèn kòm entèlektyèl e kòm moun k ap reflechi, kisa w ka di peyi a pa rapò a desizyon sa ke la Repiblik Dominikèn pran e kont sètèn otorite an Ayiti e sètèn pèsonalite an Ayiti? Bon, Gary, sou sa, m pa gen, m p ap ba w manti, m pa gen okenn repons sou sa. Se pa yon dosye ke mwen swiv. Sèl sa m ap di, m trè Moun ap baze yo sou sanksyon ke lòt peyi, kèlkeswa peyi a, ke se gran peyi kapitalis yo, ke se kounye a Repiblik Dominikèn ap pran pou evalye konpòtman sitwayen ayisyen, ni ki sanksyon, ni ki sanksyon pou Ayiti bay, ni ki moun pou Ayiti sanksyone. E pou lerès, m pa gen plis, m pa gen plis m ap di sou sa. Ok, dakò, mèsi Lyonel. Anfèt, ou pa gen twòp bagay pou di sou sa, m byen kontan ou respekte e m ta di tematik la, dosye, men pa kont ou gen pou di nou, paske nou remake gon ekip entèlektyèl ki pran pozisyon, yo di yo pa nan Prosper Avril nan kesyon liv an foli. Donk, nou ta renmen kounye a pou di nou ki sa k motive nou ki fè nou ekskli ansyen prezidan jeneral Avril nan dinamik kesyon liv an foli kote Nouvelis epi enstitisyon k òganize liv an foli a, yo t ap envite misye kòm envite donè a. Bon, e fòk nou presize ke moun ki siyen petisyon yo anpil. Yo anpil. Petisyon an, kontrèman a sa kèk de twa ti radotè ki kache kache dèyè anonima ap di, petisyon se pa nan yon moun li soti, se yon wounou-wounou jeneral ki te genyen nan milye kiltirèl la, epi rive yon lè, plizyè moun di, bon, ann sispann fè wounou-wounou an, an nou di bagay la aklè. Kisa bagay la ye? Premye bagay ki di, sa ki di tèks petisyon an nan sans sa, m panse li trè klè. Li pa genyen okenn, sa l enpòtan pou nou di l, okenn restriksyon sou libète dekspresyon kikseswa. Sètadi nou pa ta ka ekriven, chèchè, pou n ap entèdi moun pran lapawòl. Nou di senpleman ke sa Liv an Foli vin reprezante nan peyi a, e felisitasyon pou òganizatè yo, felisitasyon tou pou ekriven, chèchè, moun k ap pwodui liv, moun k ap achte liv. Se yon bagay peyi a konstwi ansanm avèk òganizasyon. E n ap viv yon moman kote ou gen enpresyon nan peyi sa a, tout voum se do, nenpòt bagay kapab fèt. E moun ki siyen petisyon di senpleman pratik politik, e la m ap site petisyon, pratik politik Jeneral Avril e nan peryòd Duvalier a e apre lè li menm li vin opouvwa, moun ki siyen petisyon pa konsidere ke pratik politik sa yo, yo lejitime ke yo chwazi Jeneral Avril kòm ko-envite donè Liv an Foli. E dezyèmman, e don pwennvi strikteman entelektyèl, san m pa vle, paske peyi a se pa yon afè de joure moun, m panse nou joure moun twòp pafwa. Si nou mete plis presizyon nan bagay yo l ap pi bon. E moun ki siyen petisyon pa wè non plis yon èv ki ta tèlman enpòtan, tèlman pote lide, tèlman pote pawòl ke li ta kapab, e menm la ankò gen moun ki pa t ap dakò, ke li ta kapab kouvri dezakò avèk pratik politik jeneral Amiot. Se tou sa petisyon an di. Petisyon an pa di plis ke sa, li pa di. Men nou di tou, si misye ko-envite, nou menm nou p ap patisipe. A wi! A wi, sou sa, moun ki siyen petisyon yo, yo trè klè. E m pa wè poukisa pou moun sezi. Se de bagay ki fèt nan tout peyi kote ou kapab genyen yon ekspresyon demokratik. Bon, egzanp mwen renmen pran, ann di n ta gen yon restoran jodi a nan peyi Dayiti, epi si w gen tèl koulè, ou antre ladan l, yo di w non mesye nou pa resevwa moun ki gen koulè sa a. E ou gen dwa fè yon petisyon, ou di restoran sa a, si l pa chanje politik, nou menm nou pa pral manje ladan l e nou rekòmande moun pa al manje ladan l. Ou gen dwa di sa. Se egzakteman menm bagay la. Donk se pa yon opozisyon, m ta di w, pèsonèl a Jeneral Avril kòm otè de liv, ni opozisyon a liv an foli antan ke tèl, se sa, zak sa a, nou panse ke zak sa a li pa konpatib avèk sa nou konsidere kòm ideyal demokratik ke yon fwa di liv ki se evènman literè, evènman otou di liv ki pi enpòtan nan peyi a, dwe pote, se tout. Alò, pwofesè Trouillot, genyen yon tèks ke m t ap li e mwen tande plizyè reyaksyon. Gen de moun ki panse se yon hèn ke w genyen kont kèk manb òganizatè Liv an Foli yo ke w pwofite pou degaje atravè sa. Èske w ta kapab bay yon presizyon a oditwa w lan pou moun ki ta panse l konsa? Pa fache non, ou konn sa k fè m wont? Se ke w poze m kesyon sa. Paske si w poze m kesyon sa, se yon mank dega pou Jean Casimir, Pierre Buteau, Evelyne Trouillot, Cito Cavé, Franck Etienne, e elatriye ki se des intellectuels e de haut niveau, des écrivains. ki gen rekoni entènasyonalman. Ou panse li pran kòmsi kesyon fè yo wè se de swivis? Pa reponn nan plas mwen, kite m reponn. Se yon mank dega pou tout jèn ki yo menm, mwen menm ke m pa nan liv an foli, m p ap pèdi gran choz. Men gen de jèn ki la, se premye liv y ap fè, yo siyen petisyon. Sa vle di, nou pa dwe nou menm nan laprès, n ap releye nenpòt malpwòpte de moun kache dèyè anonima pou y ap di. Se yon mank dega, se yon petisyon 600 moun siyen ki koresponn a yon opinyon nasyonal pou yon makak kache dèyè yon psedonim. Pou l ekri se entèl ki dèyè l, nou menm nan laprès mesye fòk nou pi sere fò n pa releye salopri konsa nan zòrèy moun. Li pa bon. M pa dakò. Ou pa t dwe poze m kesyon sa. Men m panse sajès ou te ka fè w reponn wi pwofesè. Se pa enève pou enève. Paske ou gen dwa reponn, ou gen dwa pa reponn. M reponn. Ou ka bay yon presizyon. Piske l konsène ou menm dirèkteman. Ce genre de discours Fò nou pa releye l. N ap pale de yon fenomèn sosyal de premyè enpòtans. Kounye a la a, n al pran yon bagay zen, anonim, bagay sa a pa gen plas li nan wotè deba a ye la a. Ok, dakò. Ok, Lyonel, tande, mentnan, ceci dit, èske se pa rapò a jan jeneral prezidan an te dirije peyi a, èske se pa rapò a asasina politik, èske se pa rapò a vyolasyon dwa moun ke misye pa gen dwa ko-envite nan Liv an Foli? Wi, nou menm se aksyon politik yo, ankò yon fwa, se pa sa jeneral la ekri. M ap ba w yon bagay senp, Rony Gillot, on peut considérer Rony Gillot comme un idéologue du jean-claudisme. Wi. E m pa kwè pèsonn deranje, ou gen dwa pa dakò sètènman sou anpil bagay li di ou ekri. M pa dakò avè l, men ou pa gen dwa ankò, sa enpòtan, ou pa gen dwa ankò pou w ap refize moun nan libète dekspresyon l. Moun nan lide l pou li, li di sa l vle. Nou pa fè kòmantè, apa ke nou di nou pa wè èv jeneral la yon nivo tèlman enpòtan ke li ta kouvri aksyon politik. Nou nan yon peyi, nan yon moman, nan yon moman, peyi a ap chèche pou jwenn yon lòt direksyon politik, pou oryante l, pou oryante l, pou fè de veritab eleksyon nan peyi a, pou teni kont de revandikasyon popilè yo. M pa kwè nou menm k ap poze m kesyon, nou kapab di ke jeneral Avril nan pratik politik li, e kòm jeneral, e kòm chèf deta, nou konsidere ke li menm li reprezante ideyal sa a. Li plis reprezante, san m pa vle ni akize l, ni akile l, li plis reprezante jisteman bagay ki te la anvan yo e ki sèvi de fren a miz an èv, a miz an èv ideyal demokratik sa a. Se pou sa ke nou di, se pou sa ke nou di non, mezanmi. Kòmsi nou pa sonje, nou pa sonje figi nèg yo k ap parèt nan televizyon avèk tout figi yo, tout figi yo make anba kou. Nou pa sonje tout denonsyasyon represyon politik, mezanmi, poukisa? Nou sonje yo? E dayè, e dayè sa trè enpòtan. Eskize m wi, kanmarad la te poze m kesyon, se pa fache m fache. Wi, vas-y, vas-y, nou konprann sa. Nou konprann. Se laprès, jisteman, se pa mwen, Lyonel Trouillot, ki pou dokimante dezakò m nan. Se laprès ki pou di peyi a, a, Prosper Avril, Jeneral Avril, pouvwa l la, men sa k te pase. Donk, se pa a mwa de fòme lapopilasyon sou sa k te fèt. Donk, liv misye a pa gen ase dimansyon, e sa? Men mentnan, sur les œuvres, sur les œuvres, mezanmi, tèlman gen moun k ap ekri nan peyi a, tèlman gen moun k ap pwodui, k ap pwodui lide, nou panse ke peyi a nan yon moman, mezanmi, an nou valorize, an nou valorize de diskou, de pratik ki ale nan sans ideyal ke nou tout ap chèche pou li a, n ap goumen pou li a, se tout. E yon lòt bagay m ta renmen di, bon gen de moun ankò, sa se tèlman enbesil, tèlman idyo, tèlman vilgè, tèlman plat pou moun ap chèche kounye a, se tankou m ta di w gen kont ant tèl ekriven, tèl ekriven, se sa k fè tèl ekriven siyen yon petisyon. Ooh manman mezanmi, nan kisa n tonbe la? Nan kisa n tonbe la? Sa vle di, m se tankou gen de moun ki refize peyi a pou li kapab gen yon pwennvi etik. Yon pwennvi etik, sa l akseptab, sa li pa akseptab. Pou mwen menm, li trè klè, li akseptab. Lide moun, ou pa ka entèdi moun pou gen lide yo. Ou pa ka entèdi moun pou gen lide yo. Dayè, si n ap sonje, mwen menm m twouve se yon bagay ki te gen yon senbolik vyolan, meskin, vilgè. Lè yo te jisteman al arete jeneral Avril pou y al arete l nan yon vant siyati. Te ka chèche lòt moman pou arete l, sa se bagay, bagay vilgè, tout bagay vilgè yo ye. Fò nou denonse yo. Fò nou denonse yo. Ou pa ka al arete yon blan pou yon vant siyati. Si w te vle arete l, ou te ka arete l anvan, ou te ka arete l. Si w te vle, ou te ka fè bagay la de manyè pi legal, pi kòrèk. Menm jan an, nou di senpleman, nou di pratik politik jeneral Avril. Nou pa konprann ke nan moman sa a la, se Jeneral Avril yo chwazi kòm ko-envite, kòm ko-envite donè pou yon evènman tankou Libwanfoli. Ok. E dayè, nou wè, yon bagay petèt nou kapab wè, premye siyatè yo te, m kwè, 51 moun. Gade a ki vitès yon bann moun siyen petisyon, sa vle di ke l temwanye de yon bagay ki lakay anpil moun, e pou mwen m twouve se yon trè bèl bagay ke dayè lè petisyon ap fèt, gen de moun ki te di a yo p ap siyen, yo p ap pran risk, e gen moun se swa paske yo bezwen al vann ti liv nan Libwanfoli, yo razè, yo di yo razè, yo p ap pran chans, gen moun se ki bay lòt rezon, epi gade mas moun. Donk se sa ki vin fenomèn nan e petèt ke près ayisyèn nan dwe entèwoje ki sa k pase la ki fè ou gen masivman de moun ki gen reyaksyon sa a, petèt paske peyi a nan yon moman anpil moun di gen twòp delikesans sou le plan etik, n aksepte twòp bagay, tout voum se do, nenpòt moun fè nenpòt bagay apre sa moun nan li la l kontan epi nou menm n ap veye si yon lòt peyi pran sanksyon kont li epi lè yon lòt peyi pran sanksyon kont li nou kache dèyè lòt peyi a pou nou di wi l te merite l. M panse se yon bèl bagay ki pase la ke plizyè moun e domaj pou jeneral Avril ke se sou li bagay sa a tonbe men m panse se yon bon bagay ke tout moun sa yo nan peyi a ki di en en mezanmi an nou chache yon mezi etik nou di non gen bagay nou pap rive la, sa li pa ladan paske si gon jwèt demokratik k ap fèt, jwèt demokratik la fò l fèt pou gen bagay ki akseptab, gen bagay ki pa akseptab, ke se Lionel Trouillot, ke se Prosper Avril, ke se Ariel Henry, ke se kèlkeswa moun nan ki janbe bagay etik la, se yon bon moman, se yon bon bagay ke sosyete a raple sa. Pou nou kapab mezanmi genyen yon moral piblik. Trè byen. Mèsi anpil pwofesè Trouillot. Ok, pa gen pwoblèm mesye. Ok, kenbe la. Epi m pa t fache non. Non, non, nou konnen ou pa fache. Nou konnen, nou konnen. Ok, donk se te pwofesè Trouillot. Marco, finalman, pwofesè a eksplike se liv la ki pa gen nivo? Kalite liv la ki pa bon. Non. E li plis ap pale de sanksyon moral. Sanksyon moral. Pou sa misye te fè nan le pase. Kòmsi pa gen pwoblèm non pou misye. Dayè, misye konn an siyati nan Livrefoli. Wi. Ane pase yo, li konn la. Yo pa konn poze pwoblèm nan. Pwoblèm nan, se paske li, yo mete l kòm envite donè. Sa vle di ke pèsonalite, pèsonaj ke y ap mete kòm envite donè a, gon ansanm de valè ke l ta dwe charye. Misye pa genyen. Yo estime yo menm ke misye pa genyen ni. Men, e, Liv an Foli gen dwa chwazi misye kòm envite. E yo menm tou yo gen dwa. Wi, Liv an Foli gen dwa chwazi l. Men, menm jan tou, gen dwa te gen yon gwoup ekriven tou ki di yo pa wè pwoblèm pou misye se yon envite donè. Se yon envite donè. Wi. Mentenan, e. E kounye a, tann mwen, anvan mwen. Si Liv an Foli tranche an favè misye, gon bann ekriven ki pa prale. Konsa tou gen de lòt ekriven ki prale. Wi, wi, paske gen moun k ap tranche nan sans ansyen jeneral la, oubyen jeneral la, gen moun k ap tranche nan sans Lyonel ansanm avèk lòt sinyatè yo, yo menm yo panse a. Bon, m panse sa ka fè yon gwo deba, piske li gen rapò avèk moralite. Li gen rapò avèk moralite, kòmsi sa misye te fè nan peyi a, sou plan politik, donk nan yon peryòd a yon lòt. Bon, kanmenm, sa, ke w vle l ke w pa vle l, Gary, sa relatif. Sa relatif. Donk gen dwa gen moun ki dwa di misye te fè erè, men sa misye te fè vre, sesi sela. Men sa pa anpeche ke l gen dwa. Yo te arete misye deja. Pou yo te kase ponyèt li. Wi, yo te kase ponyèt li. Misye te prezidan nan yon peryòd ki te difisil tou, fò n di sa. Peryòd ki te difisil, donk. Se pa misye ki te bat Evans Paul la? Wi. Men KP te padone misye. KP te padone misye. Mwen panse ke gen de non-di. Paske sa Liv an Foli reprezante jodi an, jan Marco di l, li ka fè deba. Gen yon gwoup ki gen dwa dakò, gen yon gwoup ki pa dakò. Mentnan, e fè petisyon an, e l konn abitye patisipe paske l ko-envite donè, èske y a pa de non-di? Paske dan se, dan lakt. Sa w rele non-di a? Non-di dan le sans ke. Non-di di. Non, di dan le sans ke se yon kesyon kiltirèl, se yon kesyon de liv, gon ansanm de ekriven, gen ekriven, piske se de debatè ki pa dakò ak tèl lòt ekriven, gen tou sa. Donk mentnan jodi an, mwen menm, m anvi pran ti rekil. Men si yo eksplike yo menm pou ki rezon. Ou pa ka anpeche lòt. Wi, non, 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 sa pa anpeche m pran rekil. Sa pa anpeche m pran rekil paske se de ekriven, genyen ki pa janm dakò ak lòt. Sa vle di ke nivo ki fè ke gon petisyon ki siyen, gen de rankont ki fèt, gen de planifikasyon ki fèt. Sa vle di ke m pran rekil pou m gade pou m wè si gwoup moun ki òganize Liv an Foli yo, yo tranche, yo di bon, kòm gwoup moun sa a pa dakò pou nou envite misye kòm pou l kòm ko-envite donè, n ap fè mal tou a lòt gwoup moun ki t ap dakò an. Si yo di ke yo pa ale nan liy moun sa yo tou, donk mwen m panse gon Non, non, gon bagay pou konprann. Liv an Foli riske fisire. Non, non, gon pwoblèm, gon bagay pou konprann. Si yo pa envite Avril, lòt ekriven yo p ap swiv Avril, menm si yo te pou li. Fò konprann byen, menm si yo te pou li. Men kounye a, si yo envite l, gen pi fò nan ekriven ki pa dakò yo ki pa prale. Wi, si yo kenbe envitasyon. Si yo kenbe envitasyon. Wè, donk, e sa se yon premye aspè. Gon lòt aspè ankò pou n konnen. Gon leson pou n tire nan sa. Lè w o pouvwa gen de bagay pou w pa fè. Yon leson. Menm si Marco sot di bagay la relatif wi, men lè w o pouvwa gon bagay pou w pa fè. Paske gòm. Scoop! Scoop! Kreye yon listwa, kreye yon listwa lè l ekri, li pa fasil. Wè. Gen bagay ou pa fè moun. Gen bagay ou pa fè. Gen bagay ou pa fè moun. Men fò w ap dakò tou Gary. E si Le Nouvelliste envite li kòm yon pèsonaj donè, yon pèsonalite donè akote de liv l ap ekri a, se ke Le Nouvelliste, sa ke m di relatif la, Le Nouvelliste gon lòt lekti de pwofesè Avril. Exact. Yo gon lòt lekti de pwofesè Avril. Yo mete akote. Non, non, sa w di a, se kòrèk. Yo gon lòt lekti de li, se sa k fè yo mete li. Menm jan te gen yon pwomosyon mesye dam nan dwa Gonayiv ki te chwazi ansyen prezidan Jean Claude Duvalier kòm parenn pwomosyon. Bon, sa te fè deba. Bon, gen moun ki pale, gen moun ki pa t dakò. Men, bon, gen moun ki divalyeris k ap twouve ke li pa movè. Li pa movè. Bon, donk, gen moun ka wè l avèk yon zye demokratik. Wi, chak grenn moun ka wè l avèk yon zye. Ou te gen dwa vini, epi ou ekspoze liv pa w, pandan ke misye nan liv pa l lan, l ap esplike yo de bagay, ou vin a liv pa w la tou, ou esplike sa w gen pou esplike yo. Wi. Men si liv jeneral la te bon, si liv jeneral la te bon, anpil moun ta pral gade pou wè pou ki rezon. Liv la? Non, men misye konn abitye vann liv, Gary. Kounye a la, èske sosyete a sanksyone misye deja tou ke lè misye ekri? Ekri liv, yo pa achte liv la. Wi. Donk gen tout sa. Si yo abitye achte kounye a, yo ap kontinye al achte lòt liv ankò. Donk, mentnan mwen m panse deba a pafwa, pafwa. Gade pou nou si nou pase fò Pierre reponn. Oh! Ou gen telefòn Kato wi. Wi, m gen telefòn. Rele Kato mwen, Mako. Rele Kato mwen. Pandan m Rele Kato mwen, Mako. M pap ka pran non. Men se paske sa. E pwoblèm sa m genyen. Ban m nimewo an pou mwen. Tcheke Kato pou mwen. E Kato, e Don Kato rele nan nimewo, ki nimewo? 36 00 59 29. 36 00 59 29. Antretan, m wè gen manm nan gouvènman an ki sanksyone. Haïti Débat. Enben, m wè w pa vle pale de sa. M wè gen minis agrikilti an, Charlot Bredy. Epi, bon. Kato, 36 00 59 29. Rele Kato non, rele Kato. Pou wè sa, si n jwenn Kato. Non, m pa gen nimewo an non. E pa m ba ou an, Kato. Sa se nimewo pa m ba ou la. Ki nimewo Don Kato? Se yon lòt moun k ap rele la. Mezanmi, se Kato nou di rele. Non, Kato. Kato, Kato. Kato, Kato, Kato. Paske fòk. Sûr ke se pa li. Kiyès sa? Gade pou wè kiyès sa. Wi. M pa bay nimewo Kato an dirèk non. Non. Donk, mwen gen. Men Kato. Gen depite Tolbert Alexis. Oh, ou ta, e Tolbert ke la? Non, li menm. M panse Tolbert. Non, li tou. Yeah. Donk, bon, kòm li menm te travay avèk Dominikèn. Wi, alo, se kiyès? Se kiyès? M nan emisyon dirèk. M a rele apre. Wi. Donk, ou wè se Ou jwenn. Scoop! Don Kato, Don Kato. Don Kato, 36 00 59 19, ap rele w reponn. 59 29, ap rele w kounya. Ok. Haïti Débat. Yeah, se Kato? Haïti Débat. E Kato k reponn? Majistra Normil, e li menm? Oh oh. Haïti Débat. Majistra Normil rele kanpàn. Paske fò nou pale. Pierre Espérance, Pierre Espérance. Wi, 36 00 59 29. Wi. Kiyès ou gen la? Oh, mwen kato pa pran. Ban m pale, ban m pale, ban m pale. Ban mwen se kato. 48 58 68 e Normil, wi. Non, donn kato, wi. E donn kato, wi, li krepo la. Ou voye l ale? E men li menm, li menm, donn kato. Pran non, pran non. Kato, kato, kato. Don Kato, eskize nou silvouplè, paske moun yo pa voye ale, yo pa vle kite antre an Repiblik Dominikèn yo, nou oblije pale avèk yo la. Wè. Wè, Don Kato, Don, Don Kato. GBVC Marco Gabriel. Haïti Débat. Yeah. Wi, se Scoop. E Kato? Don, don, don. Se Scoop, se Scoop. Mete Kato sou li. Nou pral resevwa w an dirèk. Non, ou mèt mete l kare mwen di l nan dirèk. Se Scoop. An li di l an dirèk. Mete l di l an dirèk. Ah wi, l ap tou mete l ok. Enben ok, ok, ok. Yeah. Yeah, ouvè bouch nou, ouvè bouch nou. Don, don, don. Don Kato, Don Kato. Isi, GBVC, Don Kato. Kato èske w la? Wi, m la wi. Bon, bay volim, bay volim, bay volim Kato, volim. Don Kato. Ban mwen segond, frè m. Bay volim, bay volim, bay volim kanpàn. Ogmante volim nan la rapid. Yes. Ou tande nou? Wi. Vwa bay volim nan menm. Non, nou menm nou pa tande, monchè. Mwen la wi. Ok, kounya n tande w. Kijan w ye? Enben nou la anfòm, anfòm. Son an pa bon. Son an pa bon, son an pa bon. Ok, ban m retire kas mwen, ban m yon segond. Yon ti moman, son an. Fò son an bon. Èske w tande nou la? Wi, m tande w la. Ok, e Val, Val, vin a nimewo telefòn, vin a telefòn, sa k se telefòn ou an? Ou tande m la? Ok, kounye a ou bon. Rete la. Bese l mwen. Bese l mwen. Wi. Ah, se telefòn yo ki gen pwoblèm. Wi, mwen la wi. Wi, kouman w ye? Ebyen nou la nou anfòm wi nou anfòm bon ou konnen nou pa ka fin di nou anfòm nèt paske ou konnen sitiyasyon e peyi a la bagay yo yon ti jan difisil anpil gang tout kote tout moun ap kouri e menm nou menm nou nan kouri tou. Men ou genlè gen moun pa w paske menm si w pa pale kou an difikilte gen anpil moun k ap chache w konn kote w ye notamman Scoop. Ebyen ou konnen Garry E nou pa ka, nou pa ka, nou pa pale bagay yo, men nou gen anpil bagay k ap pase otou de nou. Fon ti, bon, fon ti bese volim nan mwen tanpri. N ap fè l, n ap fè l, n ap fè l, bese l. Wi. Mwen menm wi, volim pa m. An bò kote w la, bò kote w. Wi, wi, bò kote pa m. Wi. Wi, kounye a, bon, n ap gade Gary, ou konnen. Nou pa ka, bagay yo rèd, Gary. Bagay yo konplike. Bon, bagay yo tèlman konplike la, nou wè ke nou nan yon list pou kesyon Sendomeng. Kijan w konprann bagay sa a lè w gade nòt la? Bon, mwen, premye fwa m te wè l, m te panse se yon trak, paske m wè yon dosye ofisyèl ki nan alyas, sa, sa, yon pakèt, m di bon, yon dosye ofisyèl pa ta dwe nan alyas. Se lè m vin wè Gary lage, apre sa m wè de twa lòt moun lage, m di bon, bagay la genlè, sa, sa yo di a se vre. Men, yonn nan bagay ki enpòtan, se ke se pa yon bagay m twò fin bay enpòtans ke m wè moun ba li non. Paske mwen, m se yon kote m chwazi depi dizan pa met pye m. Donk, E pou mwen ta reprezante yon menas, fò m omwen m ta konn al la, oubyen m gen kèk kabrit oubyen yon pye pwawo oubyen m gen yon bagay la. Pa gen anyen ki lye m avèk moun yo ke Ayisyen ki lòt bò a. Donk, e sa pa fè sa pa fè m ni cho ni frèt paske mwen tout moun konnen tanperaman m deja, m se yon moun ki m se yon nasyonalis jouk nan zo. E menm menm jan m te abòde kesyon e viza ameriken an, Bon, mwen menm mwen panse se nan menm se nan menm lin nan m ye. M lakay mwen. Oke, sa toujou bon pou nou deal avèk de peyi zanmi nou. Men on viza mezanmi, on viza oubyen rantre nan peyi oubyen sòti. Sa peyi a granmoun li kite moun li vle rantre l, kite moun li pa vle rantre. Bon konnya se kisa yo repwoche Kato? Sa m ta byen renmen konnen sa yo repwoche m. Paske mwen m konn tèt mwen. M konn tèt mwen, tout fanmi m konnen m, tout zanmi m konnen m, tout moun ki konnen m depi m piti jiska jodi a yo konnen gen de bagay m pa m pa asosye nan yo. Donk, menm yo menm tou yo pa ka di l. Yo pa ka di l paske yo p ap ka pwouve l. Sa m ba yo defi pwouve sa, si yo ta di yon pawòl konsa, yo p ap ka di l. Mwen menm sou baz sa, m twouve m oblije fè yon deklarasyon pou m di m twouve yo sou moun anpil. Sa se reyaksyon moun ki sou moun. Paske si m pa al lakay ou, e se yon mi k separe kay mwen ak kay ou. M fè 10 zan m pa ale. M senatè m pa ale. Si w entelijan w ap wè m voye yon mesaj ba ou, sa vle di sa la pa enterese m. Bon, èske se sa ki pwoblèm nan? Èske se paske yo pa gen kontwòl mwen ki pwoblèm nan? Bon, si se pou kontwòl mwen, l ap difisil pou yon etranje gen kontwòl mwen paske mwen menm, m toujou di l, M prefere nan goumen avèk yon frè m la chak jou pou nou antann nou, men kesyon de ouvè pòt bay etranje vin pote boure oubyen pran, m pa, m pa, m pa kite espas sa yo. Konprann? M pa bay espas sa yo, m pa bay wout sa yo. Konprann? Mwen m pa gen ankenn lyen avèk okenn bandi e m se yonn nan nèg ki, kèlkeswa moun ka di l, m toujou klè nan pozisyon m nan sans sa. M menm jwenn menas nan men yo toutan. Kote m ap pale la, M gen de bagay dwòl k ap pase otou de mwen. Men m rilaks, m poze, m pa pale. Paske se yon sòlda m ye, m konn fè rezistans. M ap fè rezistans. Men kesyon de Repiblik Dominikèn ap di moun pa met pye, bon sa se yo menm. Paske m pa al lakay yo mwen menm. Men ou di sa fè dizan. E ou di sa fè dizan senatè. Eske sa rive ke dan le pase lè ou te konn ale e ta gon kelkonk lyen ki ta ka kòmsi fè yo panse avè w? E mwen te toujou konn fè ti vwayaj nòmal ki pa t deranje pèsòn kòm atis. Atis la ap vwayaje, okontrè, se t on plezi pou tout moun wè atis la lè li vle. E se de bagay m konn fè, bagay ki m fè tout kote, an Ewop, tout kote. Men lè m vin pral rantre nan eleksyon, m pral vin kòmanse gen pwojè politik, m fon kanpe. M fon kanpe sou tout kote. Se pa Repiblik Dominikèn sèlman, se sou tout kote m kanpe. Pa gen okenn peyi etranje ki ka di yo wè m. Yo wè m pandan 7 dènye ane yo la. Ou konprann? M fon chwa. Pandan m senatè, chak ane, lajan m retounen nan trezò piblik, lajan vwayaj mwen. Yo pa pale de sa yo. Men mwen menm, m konn, m konnen gen de sakrifis ke m fè. E sa deranje advèsè politik mwen yo. Paske yo konnen m gen dokiman nan men m, m gen zouti pou m mache nan konba politik avèk yo. Mwen se moun yo frape plis kòm moun ki nan politik. Men senatè, ki sa daprè ou menm ki ta motive antouka otorite dominikèn yo pran yon, m pa rele l sanksyon, tankou Marco di li, pran yon desizyon pou pa ta rantre nan peyi a, senatè? Bon, m panse peyi yo pou yo. Yo gen de Ayisyen ki te finanse kanpay yo. Petèt Ayisyen sa yo gen dwa pa renmen kanpay tèt mwen. Gen Ayisyen ki te finanse kanpay nèg ki la, Abinader, gen yo se yon rezo, yo gen Ayisyen ki gen gwo kòb nan men yo ki te finanse kanpay yo. Abinader wi, Ayisyen ki te finanse, sa vle di ou panse ke se de Ayisyen ki pa renmen ou, pa renmen liy politik ou, jan ou kanpe, ki fè ke yo enfliyanse, ke yo mete ou sou yon lis, e sou lis sa yo di se de moun ki trè danjere pou lakay yo. Bon mwen se pati sa ki pi difisil pou mwen, m pa konn kijan m fè danjre pou yon kote m pa ale. Se sa k pi danjre a wi. Kijan m fè, kijan m fè, se sa k pi dwòl la wi, kijan m fè danjre pou yon kote k pa enterese m. Yon kote m pa ale, yon kote m pa menm gen yon ti pye mango plante. Se sa k fè m di yo sou moun wi. Se sa k fè m di yo sou moun. M twouve yo, m twouve, bon m vrèman twouve moun sa yo. Se kòmsi w gen yon vwazen ou pa janm al wè l, ou pa janm vizite l, ou pa mande l sa l pot pou vann. Epi yon bon maten ou wè l di w pa vin lakay li. Men si m t ap vin lakay ou, m ta vini deja. Ou konprann? Mwen m panse sa se pou se pou fè divèsyon, se pou kache reyalite a. E mwen menm, m konnen nan jou k ap vini yo, vrè koz la, vrè rezon yo. Se konsa m ye. Depi yon moun manyen m, depi yon moun rive sou mwen, lanati mete w deyò kareman. E w mèt poze. N ap konn sa k ap pase a. Ou di konsa ke yo kache vrè koz yo, reyalite a se pa sa l ye. Kisa k ta reyalite a selon ou menm? Nèg ki pè, nèg ki pa konn sa m ap regle, paske kèt kijan misye fè pa rantre nan pouvwa, kijan misye fè pa ap pwoteje tèt li konsa, l pa vle fofile nan yon seri de bagay, ki pwojè l? Yo pè pou kisa? Ah, nèg yo konnen. Nèg yo konn sa bagay la ye deja. Kisa l ye senatè? Di peyi a sa l ye. Nèg yo konn sa l ye deja. Non men senatè se nèg yo konn sa l ye wi, de twa nèg ki konn sa l ye donk. Gade, gade, gade ban m di w yon bagay. Se politik n ap fè. M te eli a plis vwa ke Jovenel. Jodi a la yo kenbe depatman m nan yo depatcha l. E. Epi yo vle al fè eleksyon tèt anba. Y ap enstale gang tout, gang elektoral tout kote pou yo pran pouvwa a. Mwen menm mwen kanpe, m di non. M ap veye. E se youn nan rezon k fè m pa rantre nan sak la, e twazyèm vèsyon phtk e jovenelis yo. M oblije melanje yo paske yo jwenn bout Jovenel nan youn, bout phtk nan youn, gen k dakò, gen k pa dakò, sa vle di tout bagay la se yon pwason kraze nan bouyon, bout ansyèn opozisyon, tout bagay melanje. Ou di ou pa rantre, yo te envite w pou rantre, ou refize? Bon, Ariel te pale ak tout moun. Mwen menm, m te fè yon chwa pou m al nan Montana. Sa pa vle di ke m pa t pale avè l yon fwa. Nou te pale yon fwa. Li te mande m èske sa enterese m pou m ba l kout men. Mwen menm, mwen te klè ke m nan Montana. M nan yon pwojè ki pi laj. E m panse se sèl jan nou ka retire peyi a nan sa l ye jodi a, fòk nou dakò fè yon pwojè ki pi laj. Ou konprann? Paske nou menm nou te nan, mwen menm se nan lit mwen ye, m pa t nan opozisyon, m vle yon moun konprann sa. Lè yon moun nan opozisyon, ou ka nan opozisyon jodi a epi demen w chanje, menm si lavi a vin pi difisil. Mwen menm se nan lit mwen ye. Sa vle di kèlkeswa l te frè m ki sou pouvwa, batay mwen pa gen dwa kanpe. Men, Senatè, sa sa vle di pou ou lè ou gade nan lis lan, ou wè ou pa t on sanksyone dèzetazini e di Kanada, e ou wè te gen de moun ke Kanada sanksyone yo, pa egzanp ansyen prezidan, premye minis, ou pa wè non yo nan lis la. Sa w di tèt ou? Bon, m konprann rapid. M konprann rapid gon mouvman, mouvman, mouvman k ap fèt. E fò pa bliye, Repiblik Dominikèn chaje raketè tou. Ou ka fofile nenpòt kòb, ou fè nenpòt ki bagay nan sistèm nou yo an tou. Sonje pèp la konn pran lari kont yo, kont koripsyon, boule, kraze tout bagay. Sa vle di, jodi a ou gen dwa wè l, aparaman ou wè l parèt yon peyi ki avanse plis ke nou. Men pratik, pratik e koripsyon an, li trè pouse lòt bò a. E yo gon mafya ki lye avèk mafya ayisyèn nan, y ap aji ansanm. E nan lojik aji ansanm nan gen de bagay yo fè sou peyi Dayiti, gen de bagay Ayisyen fè lòt bò a tou. Mwen m panse jodi an non yo yo retire yo se yo k konnen poukisa yo retire yo e ki men ki retire yo tou. Sou ki baz yo retire yo. Non yo mete yo tou poukisa yo mete yo. Mwen menm m pa pral m pa pral m pa pral vin kòmsi ap di yo kòmsi yo bloke pou m pa mwen m pa vle antre nan detay sa yo paske m pa m pa al kote konsa. Se yon kote m pa ale epi yo deside di m pa vini. E ò m te deja pran desizyon pou m pa ale. De tout fason, avan menm ke m ale, fò m ta gen yon paspò. M pa gen paspò. M pa gen paspò depi 2017 paske m poko konfòtab avèk kat dèmalòg la. Mwen m se yon moun konsa m ye, m di m pa pral fè l. E lefèt ke m pa fè l, m pa gen paspò. M poko gen kat dèmalòg la. M gen pou m gen yon kat lè gon sistèm fyab ki di kat sa kredib epi m ale m fè l. Epi avèk kat sa m kisa ou itilize kòm kat? Padon? Pou fè tranzaksyon yo, kisa ou itilize kòm kat? Non, m pa fè, m pa fè anyen non. M pa fè okenn ak, m pa fè okenn aktivite non. M itilize lisans mwen si yo vle, si yo pa vle. M bay vag. O senatè, men ti kòb ou lè w bezwen pran ti kòb ou nan bank, ou bezwen achte yon bagay. Ou pa sèvi a bagay sa yo? Sa m bezwen pran kisa? Si w bezwen pran ti kòb labank, ou fè retrè. Monchè, monchè m toujou itilize kat 2 pyès. Yo mande 2 pyès. M bay lè paspò mwen fini yon epòk m te konn itilize l men l fini kounye a m itilize lisans mwen. Men André Michel konseye moun yo al fè l kounye a wi pito al fè li. Padon? André Michel konseye moun yo al fè l kounye a pito al fè l. Non li yo pa ka konseye m yo konn sa. Yo pa ka mande m al fè anyen. Non bon imajine w pral pral gen eleksyon la ou gen pati politik pou w enskri pou w enskri fò w genyen ni. Si gen eleksyon demen maten m pa kandida. An bon poutèt kat la oubyen? Paske m pap m pap ka al vote tèt mwen. Zòn pou m al vote tèt mwen m pa ka antre ladan. Oh lè pou w enskri tou w ap bezwen ni? Padon? Lè pou enskri tou wap bezwen. Wi men fòm fòk fòk mwen fòk mwen ta ka al vote mwen menm pou avan m envite moun al vote. Wi men lòt moun nan pati an, senatè. Lè w tap moute pati politik ou a dènyèman an, m panse ou gen matris liberasyon, m pa konn si se yon pati politik. Si se yon pati politik, lè ou t al enskri li, yo pa t mande w pyès sa? Matris pa yon pati politik. Se yon mouvman. Ah, se yon mouvman. Nou se yon mouvman sosyal ki pa enskri. Nou pa enskri. Nou pa enskri. Dokiman sa? Wi, y ap mande w. Nou pa enskri. Pa enskri sou non senatè, paske menm nan afè sosyal. Wi, y ap mande w li. Y ap mande l wi. Non, nou pa enskri kòm pati politik. Nou enskri kòm mouvman sosyal. Wi, men y ap mande w li kanmenm. Yo mande w kat la kanmenm. E pa sou ou fè enskripsyon, e pa sou non w. Non, se pa mwen menm. Se pa mwen menm. Se yon mouvman, se yon gwoup, yon gwoup, yon bann jèn ki fè. Ah, men si jèn yo vle al nan eleksyon, senatè. Padon? Si jèn sa yo vle al nan eleksyon, w ap di yo pa ale paske kat la pa bon. Non, si se pou, si se pou e kat sa la, jan l ye la, pa, poko gen, poko gen, moun pa ka fè mal fè l non. L ap difisil wi. Ah ok ok anben tout jèn yo la yo mèt vote sè ke pati politik ou a deyò wi. Non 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 tande m ap pale w de mwen m ap pale w de mwen se de mwen m ap pale w m pa ka mande w lòt moun fè sa mwen menm m ap fè moun nan gen dwa chwazi fè l li gen dwa chwazi pa fè l se demokrasi n ap fè donk mwen menm m panse. M gon sinyal pou m voye, moun ki vle konprann li, ya konprann li, mwen m pa rantre Men èske si, kòm ou te di ou pa p konfòtab nan vèsyon 3 phtk, èske si ta gon vèsyon 4 ou 5, ou ta vin antre ladann 4 la ap vin bon? Paske mèt Michel, mèt André Michel te di l pa bon, kounye a l konseye moun yo li bon. Depi tout moun konnen m, yo konnen m nan yon grenn lin. Ok. Depi lè m fenk ap parèt, m nan yon lin. M pran kou pou lin nan, m pot non pou lin nan, m ap mouri nan lin nan. Nan ki liy ou ye senatè? Mwen menm se yon lavalas wouj mwen ye. Wouj kou tomat. E lin mwen sa. Ou pa kandida sou pati a? Non, m pa oblije. Yo pa t di w? Ou te sou verite. Verite a e bay la dwat. M pa te oblije, m pa te oblije men m gon ideyoloji, m gon. La, men ideyoloji a lavalas la e goch, verite a e dwat. Wi. Donk sa te vin kòm dwat e gòch. Se sa w di, men lè se sa w di, men lè w wè konpòtman m, ou wè pa gen anyen dwat nan konpòtman m. Men, sa, se pa enkoyerans, senatè? Bon, se sa m di w, ou gen dwa rele sa nenpòt ki non w vle, men ou pa ka di prezidan Preval son, ou pa ka mete prezidan Preval adwat, non. Oh, prezidan Preval, prezidan Preval adwat li te ye. Se politik la dwe yon liy, ou dwe gen yon sètèn koyerans antre sa w konpòteman ou, chapo w ap pote avèk sa w gen kòm liy ideyolojik, jisteman. Si yon moun pa konn istwa prezidan Preval, ou ka mete l adwat. Men depi w konn istwa l, ou p ap mete l adwat. Men yo pa pale de prezidan Preval non, senatè. Yo pale de, yo pale de estrikti la. Estrikti la, platfòm verite. Sa fè deja yon gran diferans ant estrikti la e pèsonaj la. Lè w monte yon Senatè, èske se ou ki te achte banyè a pou te ka genyen eleksyon an, oubyen se pati verite ki te achte w kòm bon jwè nan ekip la pou te vin fè yo genyen? Mwen menm mwen panse istwa verite a nou te pase sou istwa sa kèk tan, m pa vle tounen sou li. M vrèman pa vle tounen sou li. Ou konprann? Sa ki nan aktyalite a jodi a, se ke se yon bann moun k al konplote avèk Repiblik Dominikèn sou baz yo ka fè m pè. Mwen menm m di yo, yo pa ka fè m pè. Jamè. Men èske w pa panse sa ap ouvri lavwa a lòt peyi tankou Kanada, Etazini, kòmsi pou atire atansyon sou ou? Padon? Èske dosye Repiblik Dominikèn nan, kit se konplo nèg y al fè sou do w pou fè yo mete non w, èske w pa panse l ka atire atansyon Etazini ak Kanada sou ou nan kesyon domèn sanksyon? Bon, si y ap rale dosye, y ap jis wè ke mwen menm m fè respè m. Men si se politik y ap fè, yo ka toujou fè l. E politik y ap fè a, li p ap deranje m ditou. Li p ap deranje m. Y ap fè politik pa yo, mwen menm m ap fè pa m. Bon, enben, mèsi anpil wi, senatè. Avantaj ke m genyen, avantaj ke m genyen, tout sa m te gen pou m te fè nan vi m, nan afè vwayaj, avèk Brodèz Pasi m te fè tout deja, jodi a sa pa enterese m. Kontrèman avèk yon bann politisyen k panse fòk yo toujou ap vwayaje, sa pa fè m ni cho ni frèt. Pandan m te senatè, m pa t ap menm bezwen achte tikè, m pa t ap gen kòb otèl, tout bagay pa t ap sou kont mwen, m pa t fè l. Donk jodi a, fòk mesye yo konnen ak kiyès y ap deal, y ap deal avèk Don Kato. Ou konprann? Yon moun ki pa atache avèk. Men senatè, senatè, si w vin, si w vin okipe yon, si w ta vin okipe yon fonksyon enpòtant nan peyi a, ou konnen, ekoute, sou plan entènasyonal, jodi a, lemonn se yon vilaj global, fò w pale a moun yo, w ap oblije vwayaje kanmenm. Ou pa panse sa se yon andikap, senatè? Bon, si se pou sa, Se pou sa, m pa kache di w, 99 pousan nèg ki nan politik genyen ti andikap sa. Gen k pa pale, gen k pale. E vre? Sa vle di pi fò moun ki sou sèn, e sa w vle di la wi, tout moun ki sou sèn nan ki plizoumwen ap enfliyanse, Yo pa ka pati? Gen nèg ki pran ti sanksyon yo, epi se yo a fanmi yo ki konnen l, a vrèman zanmi ki pwòch yo. Ah, yo pa di sa? Ah bon? Paske lè y ap koupe viza w, yo pa afiche l oken kote non. Se nan telefòn yo rele w, yo di w sa wi. Se ou si w vle w ka met pèp la okouran. Gen anpil nèg ki pran ti frap sa la yo ret nan silans yo. Si yo pa pale. Ah wi. Men yo te konn al rankontre ak fanmi yo Repiblik Dominikèn. Si yo pa ka ale kounye a la, sitiyasyon an konplike. Kiyès? Gen nèg, lè yo pran ti sanksyon, yo koupe viza yo. Y al wè fanmi yo an Repiblik Dominikèn. Kounye an, si nèg sa yo sou lis sanksyon an tou, se nan tab tounen y ap oblije ale oubyen nan laye. Ah, ya degaje yo. Mwen menm wè depi map kouri la m pran papye m foure anba bra m la m jete m. Enben mèsi anpil senatè. Padon? Mèsi anpil wi la. Mèsi e m vle tout moun konnen nou vrèman pa pran moun sa yo oserye paske nou konn sa l ye deja. Sa l ye se yon gwoup mafya ki antann yo avèk mafya dominikèn yo. Yo te finanse kanpay. Jodi a yo bezwen pran peyi an otaj, yo bezwen pran peyi a yon jan. Bon poukisa yo retire yon seri de moun, yo mete yon seri de lòt? E sa vin mete popilasyon an nan yon deba depi yè. Moun yo di bon kote non sa yo vre? Sou ki baz yo retire epi y ap mete? Ou konprann? Non, ou pa ka di yo retire tou, senatè, ou pa konn sa k te nan lis la. Padon? Ou pa konn sa k te nan lis la, ou pa ka di yo retire tou, paske yo se yon peyi souvren, yo ka fè lis pa yo. Yo retire. Son sanksyon. Gade, nan wikenn nan ki sot pase la, gon anvwaye ki ale, alò, ameriken ki ale Repiblik Dominikèn ki poze pwoblèm nan. Li di poukisa gen de desizyon nou menm nou pa pran, nou kite la tankou, tankou m te ka di w son kote nèg ap pase lib jan yo vle, tout moun nou menm n ap bare, yo pran la pou yo pase. Paske gen de desizyon k pran, gen moun ki pase la k ale. Epi yo vle montre ke yo pran sanksyon tou. Yo fon bouyi vide. Men bouyi vide yo a gen moun li rive sou li, petèt moun ki envesti laba. Men mwen menm li pa fè m ni cho ni frèt. Paske menm yon kabrit m pa gen lakay yo. E m pa al lakay yo tou. Konprann? Mwen se la m vle pèp ayisyen an konnen, gen de bagay lè nou tande yo pa fè tèt cho. Sa pa fè nou ni cho ni frèt. Sèl bagay, Li t ap toujou pi bon ke w di men kisa m repwoche Don Kato, men dokiman yo. Epi kounye a mwen menm, m ta byen bon, bon, on moun pran sanksyon kont mwen, li t ap byen bon pou pitit mwen konnen poukisa yo te pran sanksyon kont papa l. Ou konprann? Pou sosyete a konnen men poukisa yo pran sanksyon kont Don Kato. Men otomatikman w ap retire mafya, w ap foure lòt moun. M vin sispèk ou, dokiman an vin pa kredib. Epi w ap mete yon dokiman ofisyèl, w ap mete Antonio Cheramy alyas Don Kato. Yon prezidan k ap ekri konsa? Men, Senatè Kato, e gen anpil moun k ap kouri nan peyi a la paske yo nan sitiyasyon de, antouka, de ensekirite, ou menm ou poze, donk, ou pa gen pwoblèm kote w ye. Monchè, m pa kache di w, nan bon kouri tou, frè m. Ou nan bon kouri, senatè? Ki yo ta fè pa nan kouri a? Gen moun ki pa nan kouri la. Gen moun ki pa nan kouri la, frè m. Non, gen moun ki nan kouri, se yo mete yo, kòman m ta kab di a la, yo mete yo alabri, kòmsi yo lakay yo, yo pa sòti, men ou menm ou lakay ou, oubyen ou oblije kite kay ou? Kiyès ki te mouri kite chans sa pou mwen, frè m? Ki chans, senatè? Pou kòmsi m ap antre lakay mwen jan m vle? Enben, se yon piyay. Nèg isit pa t ap ban m chans sa, frè m. Nèg isit pa ban m chans sa, papa. Genlè senatè a, genlè yo pran kay ou tou, senatè? Lè lide m di m. Bagay konsa, wi. Genlè yo pran kay ou tou, senatè? Padon? Genlè yo pran kay ou tou? Paske gon fenomèn konsa wi nan lari a. Non, bon, m pa konnen. Sèl bagay, sèl nouvèl m gen, m te gen yon seri de chyen, kòm yo pa janm wè moun pou ki ba yo manje, tout mouri. Ki kote, senatè? Sa se dènye nouvèl m fèk pran la. Lakay li, monchè. Padon? Genlè senatè a kouri kite kay li fò Jak. Ou genlè wè senatè a di kote l rete tou. Pa bezwen di kote l rete. Ou konprann? Lakay li la. Bon. Sa di, kisa? Antouka, sa rive pou lari. Misye nan mande w ki bò w rete. Nou reponn pou ou. Nou di lakay ou. Sa rive pou lari an, sa nou te dwe jere yo paske. Bon, ou te dwe ankouraje yo, senatè. Ou konnen, n ap viv. Bon, bay sa yon de twa zoklo paske misye pou lari an li ye, nèg yo p ap fè misye anyen. Se sa k fè, e m ap tou pwofite okazyon sa pou m di, gouvènman sa ki la, Li fèmen zye l sou moun k ap kouri kite zòn yo, ki pa jwenn kote pou y ale. Li fèmen zye l sou yon seri de ti granmoun. Akonpayman sosyal, yo pa janm fè bagay konsa menm. Y ap debloke kòb nan Leta, w pa konn kisa yo fè, kisa yo pa fè avèk kòb sa yo. Jodi a, pa gen pèsonn moun pou founi je gade sa ap regle ak kòb sa yo. Sèl sa ki enterese yo jodi a, se gentan fon KEP pou yo kouri fè de nèg ki pa t janm reve, ki pa t janm ka chèf nan vi yo menm vin chèf. Mwen menm, yonn nan bagay ke m ka di gouvènman twazyèm vèsyon phtk sa, melanje a jovenelis sa, pou m di yo, atansyon, gen de moun se nan lit yo ye, sa vle di moun sa yo ap toujou kanpe pou veye. Mwen menm, mwen klè sou sa avèk yo. Petèt kounye a gen dwa gon ti mouvman Biden ki pran pèp la nan men m. Ayè m pa ka ba w manti, nou pa ka mobilize moun la paske moun yo se nan Biden yo ye pou yo kouri kite peyi a paske sa ki la a jodi a, li p ap gade moun menm. Se kòmsi m te ka di w ou t ap kouri pou dlo, epi kounye a menm dlo sa a, menm dlo sa a vin tou, vin transfòme an rivyè paske pa gen diferans, se menm ekip la, se menm moun yo, menm majistra yo, menm, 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 menm moun yo. Donk, jodi a m panse il faut que gouvènman an konnen, gouvènman defakto ki la a konnen, li pa gen lejitimite pou l fè sa l vle fè a. Eleksyon bouyi vide pou l al, pou l al, pou l al, y ap, nan moman kote gen de gang elektoral k ap enstale nan tout peyi a. Fòk mwen di sa k ap fèt la li pa yon aza. Se gang elektoral k ap enstale pou nèg al pran pouvwa nenpòt ki jan. Sa nou p ap pran l nan men yo. Wi, senatè. Wi, wi. W ap pale de gouvènman phtk twazyèm kisa? Twazyèm vèsyon? Twazyèm vèsyon. E gouvènman sa ki gen Rika ladann nan wi. Kavalye Polka w anba nan sena wi, nan gwoup 4 senatè wi. Ki t ap kraze ansanm avè w, brize, mete lwil anba wi. Anpeche seyans fèt. Rika nan gouvènman André Michel ladann wi. Ou rele nèg sa yo phtk? Phtk yo ye? Bon, mwen menm mwen pale de gouvènman phtk e kèlkeswa moun ki ladan yo, gran timoun yo travèse lari pou kont yo, yo pap janm ranmase bay atè met nan bouch yo. Donk yo tou vin phtk otomatik? M pa konnen. Sèl bagay m konnen, rejim sa ki la, sa ki la se yon twazyèm vèsyon l ye. Ki relasyon w gen avèk Rika Pierre jodi a, André Michel? Padon? Ki relasyon w gen jodi a avèk Ricard Pierre, André Michel? M pa gen kenn relasyon avèk pèsòn moun e m pa pale a pèsòn, pèsòn pa tande m, m pa tande pèsòn, tout moun ret nan wòl yo, m ret nan wòl pa m. Ok. Epi a yon sèten tan, e Nènèl te la tou. Wi, Nènèl te la, Nènèl te la, Nènèl ale tou. Se Nènèl te la, Nènèl vin ale, donk. Non, m pa t janm la paske depi okòmansman. Yo pran sanksyon kont Nènèl, yo pa pran kont André Michel. Nènèl ale, mwen yo bay Nènèl sanksyon, m pa konprann sa. Yo pa bay André Michel sanksyon non. Anben, mèsi anpil wi senatè. Nou ka remake m evite fè pèsonalite, paske sa pa nan fason, nan tanperaman m pou m ap fè pèsonalite, m pa renmen sa. M pa renmen m ap pale pou m ap rale moun, choute sou moun. M ap rale yon moun, se sou, se si m wè w fè yon konplo, ou atake m dirèkteman, m ap rale w pou m montre w ke m wè. Men, lè m ap, tankou jan m ap pale la, tout moun ki anndan mouvman phtk jodi a, yo konnen yo. Donk, m pa bezwen site non pèsonn moun. Yo konnen yo. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, senatè. Mèsi bokou e m ap di pèp ayisyen an, nou la. Nou la e pa gen presyon, tèt. Bon, senatè ale. Alò, men, m panse fò senatè a ta chanje non gouvèneman, wi. Pito, paske RICA se pa, antouka. RICA se SDP. Le mwens, le mwens ke m ka di se ke e Nenel Cassy se Lavalas, tankou Kato. Nenel te nan gouvèneman. Kato e verite li ye. Kato, Kato e verite. M panse, m panse, m panse, m panse e Nenel ki Lavalas. Eh, Nenel Lavalas. Wi, Nenel. Nenel Lavalas. Non, se Kato wi. Misye te li sou banyè verite. Non, ban m repran. Nenel, e Nenel Cassy, se nèg nan Nip lakay mwen, misye eli sou banyè PHTK. Alò, ann fè konfyans la. Sou Lavalas. Lavalas, eskize m, sou banyè Lavalas. Men, ann fè, ann, Non men talè map di w, si yo di PHTK twazyèm vèsyon, kòm li te nan gouvènman. Li gon ti PHTK tou. Non. Li gon pasaj PHTK. Sa m ta renmen, mwen m panse fò yo korije apelasyon an. Fò yo korije apelasyon an. Son on PHTK melanje a Lavalas, melanje a kiyès ankò? A tout lòt yo. A tout lòt yo. Inite. Inite. PHTK melanje a Fusion. Wi, m panse se sa pou senatè Kato ta di. Epi tout lòt moun k ap di sa yo tou, paske son bagay la melanje. Epi gon lòt bagay. Ou wè senatè a nan kouri, men sou Jovenel senatè a pa t nan kouri, li te dòmi lakay li wi. Wi, sou Jovenel li te lakay li. E vre wi. Kounye a ou wè sa m di w la la. Sou Jovenel li te lakay li. Se gouvènman melanje a epi. Se gouvènman melanje a. Bon, lè l ta dwe gen moun pa l ki ap dirije. Ki ta dwe jwenn pwoteksyon tou. Evidaman. Paske menm lè l pa t nan menm liy avè yo, kòm yo t ap mennen yon batay ansanm sou Joseph, sou Jovenel Moïse, sou phtk, moun sa yo ta dwe l pwoteksyon. Donk kounye a li di w menm chen lakay li mouri paske li pa ka. Misye oblije kite kay li. Misye kite kay la. Misye oblije kite kay la. Men, alò m p ap pale de Don Kato non, m ap pale de yon bon zanmi m. Yon bon zanmi m ki te toujou di m fò m gen chen lakay mwen paske li menm li gen chen. Men ou konn misye pati li kite chen yo nan kay la pou gaw chen yo mouri. Men gen de lè ou pa ka. Misye mechan menn. Kòman? Oh gen de lè wap kouri. Si ou gen chen yo, ou gen chen yo ou di e chen yo kap baw pwoteksyon, e yo kap pwoteje w. Men lè wap kouri fòk. Men lè wap kouri fòk ou a chen yo monchè. Men si w gen lojistik pou kou a chen yo? Ah men ah monchè. Alò kòmsi chen ap pwoteje w nan moman epi ou menm lè w rive nan lòt moman. Chen an difikilte ou pa pwoteje l. Jeff la gen lè wap kouri wap kouri wap ka kouri sèlman ou menm madanm ou pitit ou. Men nèg isit anraje wi. Ki tèlman panse chen te ka pwoteje yo. M pa konn ki. A yon sèten nivo wi. Chen a yon nivo. Non monchè e pa devan gwo zam sa yo ba l monchè. Nèg ap antre lakay ou. M dakò sou sa. M dakò sou sa. Nèg ap antre lakay ou ak gwo zam monchè. Ki bagay chen sa. M dakò sou sa. Nèg la di w fò w achte chen, kounye a gen yon nouvèl vèsyon, tout moun gen chen nan machin yo. M di sa k pase? Chen yo fèt an fè, chen sa yo mele. Oubyen chen polisye yo, m pa konnen. Ki chen yo ye? Bon, nou pa rezoud pwoblèm peyi a, bagay la grav. Bon, wè, bon, senatè di yon bagay la fè m sezi wi. Sa vle di bagay la serye wi. Senatè a? Bon, se sa l di, bon. Se li k di li. Men l te eli sou banyè verite wi, mesye. Li te, èske li te fè yon switch? Yon banyè pwovizwa. Non men, ou dakò? Èske n ka rele l konsa? Li te fè yon koule. Li fè yon koule. Pou l vin tounen nan lavalas. Men èske w ka koule konsa? Èske w ka koule konsa? Paske verite a lavalas la se le jour et la nuit. Isi a gon, isi gon jan bagay yo fèt, ou konnen bagay yo kòman yo fèt. Ou konprann sa m di w la la? Isi gon jan bagay yo fèt. Ou konprann? Donk, nèg yo. Men bon. Yo t ap frape, men n ap rele Normil la, n pa ka jwenn li non. E Majistra Normil. Majistra Normil, donk n ap rele w n pa ka jwenn ou. E kabann pou ki ta vin rele l? Wi. Rele sou 36 00 59 29. Pase n ap rele w nou pa ka jwenn ou. Majistra Normil. Kesner Normil. M pa kwè telefòn nan pa gen chaj paske e nèg ki fidèl telefòn yo pa gen kòd. Ki fidèl non. Wi. Non misye fidèl. Kabann fidèl? Ayiti Deba. Telefòn misye san kòd. N ap eseye rele majistra pou nou wè. Men kabann nan selibatè wi mesye. Kabann nan selibatè tou bon wi. Misye pa selibatè men l pa oblije ou konprann. Ah, se pa majistra nou ye la? M panse sa. Gade pou wè si majistra la. 9, 7, 2, 0, 6 est pleine. Merci. Ah bon. Nou pa jwenn majistra. Non, voilà. Bon, majistra genlè reziyen li. Bon, m ta wè k ap di sa talè a la, la. E entèdi, m entèdi moun yo pou yo rantre Repiblik Dominikèn. Ou pa kwè eta ou gen sa kòm pouvwa? Wi, mwen m dakò, wi, m pataje sa, wi. E, epi, mwen lòt, mwen te dakò avèk avanse w yo. Lòt spesifisite, selon konpreyansyon mwen, Prési Monjean, sè ke m pa konsidere la desizyon priz pa le gouvèneman dominiken kòm yon desizyon ki gen lyezon avèk Desizyon Kanada Kanada e Lèzetazini. Vwala. Poukisa? La premyè choz sè ke Garry te di l gen yon ansanm de moun ki sanksyone pa le Kanada e Lèzetazini ki pa nan lis la. Se la premyè choz. La dezyèm choz, genyen yon ansanm de moun tou ki nan lis la. Alò, gen yon ansanm de moun ki pa nan lis Repiblik Dominikèn nan ki sanksyone pa le Kanada e Lèzetazini. Men gen yon ansanm de moun tou ki nan lis Repiblik Dominikèn nan, ki nan lis Repiblik Dominikèn nan, ki, jisteman, se sa k fè m panse ke c'est une décision qui relève de la souveraineté interne de la République dominicaine. C'est une décision liée à sa politique migratoire, à la politique migratoire de de la République E yo di yo gen dwa pran desizyon sa yo a chak fwa yo santi gen de pèsonalite, de moun ki reprezante menas pou peyi yo. Yo kapab. Kèlkeswa peyi a te ka fè l. Ayiti ka deside l al di ki sitwayen k ap rantre lakay li. E lè sa pa gen anpil pale anpil nan sa. Bon, se petèt, malerezman isi, ou konnen, j'ai comme l'impression, Simon Jean, aktè politik ann Ayiti tèlman kòmsi yo devlope yon atachman avèk, avèk, avèk peyi etranje paske yo pa janm fè anyen lè yo pase nan pouvwa isi pou pou gen yon sètèn estrikti, yon sètèn enfrastrikti, ke se swa sanitè, eskolè, sekiritè pou ke yo rete nan peyi a, y al fè biznis aletranje. Donk mentnan yo vin, yo vin depan de peyi sa yo. Lè yo koupe viza yo, viza vin yon big deal, men gen de moun, Prezidan Jean, gen de peyi ki pa janm pile pye nan peyi a. Ditou pa. Ou wè sa m vle di w la? Paske viza, rantre nan yon peyi, se yon koutwazi. Se lè w bezwen, ou rantre. Ou pa bezwen, ou pa rantre. Ou pa rantre. Men, epi tou, konpòteman anpil moun ann Ayiti fè ke n a rete, ke se swa Lèzetazini, ke se swa le Kanada e la Repiblik Dominikèn, peyi sa yo panse ke yo trè enpòtan. Nou rann yo enpòtan efektivman. Lè se lakay nèg la w al abite, ou gen kay, ou gen biznis, ou enpòtan. Li ka fè chantaj avè w. Wi. Ou ka fè, li ka fè chantaj avè w. Ou konprann sa m di w la la? Epi, si se pa t sa, m pa kwè. E souvan, w al ret lakay nèg la de manyè ilegal. Jisteman. Ou konprann? E paske li enpòtan. Ou pa kreye estabilite, ou pa mete sekirite ki ka fasilite gen envestisman ki fèt pou yon ansanm de moun pa oblije, bon, yon kantite depase, ban m di l konsa, yon kantite sitwayen lakay ou, yon kantite, yon kantite depase de sitwayen lakay ou pa oblije al lakay yo. Donk mentnan lakay yo se la k bay travay, tout, tout, pa konnen. E la timoun nou al lekòl. Jisteman. Yo oblije. Ou konprann sa m di w la la? Men, pa egzanp, e. Donk, men ti Ayisyen la k pa konn im nasyonal peyi Dayiti. Men wi. E Repiblik Dominikèn yo konnen. Paske se laba y al lekòl. Laba. E li yo konnen. E laba yo fèt. Ou konprann, laba yo jwenn lopital. Wi, tout bagay nèt. Mwen m panse ke. Imajine w, yo te di nou ke nan lopital piblik Repiblik Dominikèn, te gen yon rapò ki te soti sou sa, m panse ke se sa gen 2 ane. Plis pase 30 pousan fanm ki akouche nan lopital piblik an Dominikani, e ayisyèn yo ye. Ayiti Deba. Plis pase 30 pousan wi. Donk sa vle di ke ke w vle l ke w pa vle l, yon pwoblèm li ye. Ayiti Deba. E paske se yon peyi ki enpòtan. Toutafè. Nou rann, nou rann yo enpòtan. Mwen menm m panse ke, men se bon. Tip de konpòteman sa yo e ke etranje a gen vizavi nou. Bon. Si nèg yo te konprann, m panse, se yo ta, yo ta ka di sa nan 20 tan, nan 30 tan, e lòt peyi pa pa ta dwe oze fè sa, paske mwen menm, pou mwen menm, se yon oze. Bon, ban m di w. Ann, ann, ann pran, ann pran pou, ann ta pran pou vrè. M pa vle pran l pou vrè. Ke rimè k ap sikile, selon lakèl, donk, Christian Normil, majistra Petyonvil, yo ta sanksyone l, se paske anbasadè dominiken ta mande l pou l fè yon bagay pou li sou yon teren, oubyen ba l yon teren. Men ban m di w, ann ta pran se se pou vrè, se pa ta serye ditou. Se pa ta serye ditou non, mon ami. Si se ta vrè. Sa vle di yon nèg paske ou mande l yon sèvis oubyen ou mande l yon teren, li di l pa ka ba ou l, e li nan peyi l, ou menm ou se ou se yon diplomat de yon lòt peyi ou vin reprezante peyi w, ou gen ou gen ou gen ou gen ou gen misyon w, ou gen m pa konnen, ou gen ou gen travay ou vin fè epi ou fè yo sanksyone l. Se ta se ta ekstrèmeman grav. Si sa ta rive li vrè. Yo ta dwe gouvèneman ayisyen an ta dwe deklare diplomat sa anbasadè persona non grata. Mete l deyò. Ou konprann sa m di w la la, se pa se pa ta serye ditou. Nou pa jwenn majistra. Nou pa rive jwenn li. Se pa ta serye ditou. Alò gon non yo te site talè an, presizyon ke yo ban mwen se Dieune Dey. Se pastè legliz sur le rocher ke dcpj ap chèche nan menm dosye zam. Zam, zam, zam lòt bò. Episkopal yo. Donk se sa k fè non misye la. Pastè kiyès? Pastè Dieune Dey. Dey. Non l nan list ki te genyen an, paske nou pa t vrèman konn kiyès. Se trafik bagay ilegal oubyen ilisit. Yo fèt anpil wi sou fwontyè lakay nou. wi. Donk sa vle di ke dèfwa lè w wè Dominikani ap pran sanksyon kont moun, ou pa ka di twòp bagay non. Bon ou wè pou lòt peyi ou gen dwa pale, men ou wè pou Dominikani an, ou pa bezwen di twòp bagay paske gon pakèt pwen fwontyè ant 2 peyi sa yo mon ami. Prèske tout trafik ilisit, ilegal yo fè yo sou yo. Nou gen dwa pa konn sa k ap pase. Nou pa konn sa k ap pase monchè, kiyès nou fè konnen an? Nou pa konn anyen monchè. Moun yo site non yo e pou yo defann tèt yo pou kò yo. Wi, se. Sèl, mwen, e mwen menm tou, m ap tann si y ap pran sanksyon kont yo, men m poko wè sanksyon an. E di yo di nou pa gen dwa al lakay yo. Epi se fini, ou pa gen dwa. Yo di nou pa gen dwa al lakay yo, ret lakay nou. Si yo te gen kay lotbò an, e menm la ankò, Ret lakay nou. Yo, m pa konnen si politikman y ap fè l konsa. Si nèg yo te gen kay lotbò, swa fanmi yo kontinye nan kay lan oubyen si y ap sezi, y ap sezi tout moun ap okouran, men aprè sa, bon, si yo di w pa vini, ou pa vini. Epi tou, Se senp wi. Premye minis nou t ap resevwa talè a te di w ke e depi 1806 Gen. peyi a an kriz. Anben mesye, li lè pou nou rezoud kriz la. Eske nou ka pede di sa toutan? Depi 1806 nou an kriz men fò n fon jan pou n rezoud kriz la mesye. Men twòp tan pase kapab. Se konplike. Se kòmsi. 1806 2023 wi. Nou pap ka rezoud li ditou finalman. Sa fè nenpòt 217 an konsa wi. Anben mesye. Antouka se trè konplike. Rezoud pwoblèm nan mesye. Trè konplike. Dosye sa trè konplike. Bon, antouka, lè a rive sou nou. Pase apa Dominikani te gen tout pwoblèm yo te gen la, apa si w ba lagè l avèk lòt nan mesye a la, yo rezoud pwoblèm yo. Pa gen twòp tan pase sa non mèt la. Hein? Yo fè l an 94, 95. Bon sa se kote gen. Finalman. Ay kote gen moun. Volonte. Kote gen moun, gen volonte. Deside, deside. Apre sa, lè n ap di yo pa gwo peyi. Blag n ap fè? Poukisa e lakay yo n ale? Bon, pa rapò a. Bon, yo pa gwo peyi, e lakay yo n rete? Wi. Moun k ap fè akò politik yo, si yo, si yonn p ap choute sou lòt tanzantan, y ap annik rete yo. Bon gade, bon gade premye minis yo pou te fè reyinyon an, poukisa, poukisa e lòt bò y al fè l? Hein, wi, wi. Bon, tout ansyen premye minis ayisyen yo la k t ap fè reyinyon, poukisa e Dominikani y al fè l? Paske la yo rete. Antouka m felisite yo, fon fowòm la, fowòm sa, sa ka pèmèt ke yo brase lide. Ki fowòm? Olye chak moun ale yo fè de twa, yo fon ti bagay. Non, mwen m ap poze kesyon an, poukisa Repiblik Dominikèn y al fè l? Hein? Non gen nèg k ap viv lòt bò. Anben, pipi se la y ap viv. Non, bèl riv lòt bò. Anben, anben, anben. E, bon. Bon, kounye a pou Dominikani voye tout tounen. Bèl riv. Scoop! Men wi. Monchè, gen envestisman, monchè. Oh, menm lè gen envestisman, y ap pran byen yo voye yo tounen. Pran byen. Non men fò. Monchè, wè non, misye pa nan bagay konsa, monchè. Fòk. Bèl riv te gen ti tan, wi. Bon, souvan di yo nan kòripsyon. Depi yo di yo nan kòripsyon, yo ka pran yo, wi. Non, monchè. Oh, y ap met kòripsyon, blanchiman dajan, y ap pran yo, wi. Anben kijan, anben kijan, Y ap pran yo. Se pou kont yo yo fè l? Kòb yo. Pou kont yo? Y ap pran. Hein? Pou kont yo? Te kwè, Se pou kont yo. Kòm Petro Caribe a, te kwè anpil nèg Sendomeng manje l? Wi, men y ap annik fè gwo deyò. Si yo antann yo. Men, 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 talè. Blan yo menm, lòt blan lòt kote yo k ap pran sanksyon kont nou an, yo pa manje nan lajan. Gade, m t ap pale a yon zanmi avanyè sou kesyon bagay, bagay sa fò nou pale li, fò nou fè emisyon sou li wi. Se kesyon bagay e kòb pou ministè afè sosyal la. Kòb pou yo fè Apezman an. Apezman an. Non, sa se 21 milya. Gouvènman, wi. Men yo di m depi 20, depi anlè wi. Yo pran 20 Bayè yo gen 20 pousan wi depi anlè wi. Epi nèg politik yo pran 20. Bayè yo gen 20 pousan depi anlè, m di bon, pèp la pa gen anyen ladan, paske politisyen yo ap pran 40, 50 pousan. Wi, 40, 50 pousan. Nèg yo ap fè 100 pousan monchè. Non, nèg yo ap leve gwo lo wi. Bon, mesye, e patnè a vini wi. Antouka, bon. Elto la. Sa n ap fè? Nou prale. Enben, ann fè l san fòs kote. Depi gen gaz toujou, n ap moute, n ap fè l san fòs kote. San fòs kote. W ap bare nan kabann nan. Non, jodi a. San fòs kote. Bon, nou san fòs kote nan kabann nan. Val poko gen, Val poko gen slogan. Pa gen pwoblèm. Li pral di nan Sen Michèl. Non, men Sen Michèl de la bèl. Pa gen slogan. Pa gen pwoblèm. Bon, m chache slogan pou misye. Pa gen pi bon slogan ke sa. Sa l ye, sa l ye, sa l ye. Nou nan Sen Michèl de la Tala. Ah, ok, ou met nou ladan, nou nan Sen Michèl de la Tala. Bonswa tout moun, Elton ap vini pou jounal la, n a wè demen. Ann debat yon lòt jan. Medam, medmwazèl, mesye, bonsoir. Mwen se Amanda Darina Montfort, prezantatris Haiti Loto. Jan mwen te di l deja, Haiti Loto ap chache distribitè ki pou vann Haiti Loto toupatou nan peyi a. Haiti Loto ap ofri ou 20 pousan nan lavant lan. W ap kontakte nou sou 29 15 36 36, 29 98 36 36. N ap remèt ou machin sa e n ap fè fòmasyon ansanm avè w. Kisa w ap tann pou vini yon distribitè legal Haiti Loto? Ak Haiti Loto, se dòmi pòv, leve rich! Haiti Loto gen 36 boul, jwe 6 boul wap fè 10 milyon goud. 50 goud. bouche nèt la. Gen lavi nou nan woulou. Mesye, pa ti danje bagay sa pa ye la.